Mwen antre nan lòj depi lè m gen 20 an. A 20 an, mwen te kòmanse ap sèvi Satan. Ki wòl mwen te genyen lè m te nan lòj? M te mèt di seremoni. Se mwen ki te konn prezide tout gwo seremoni satanik k ap fèt andedan yo. Lekti biblik, tout gwo priyè yo, tout envitasyon, konvokasyon, kèlkeswa inisye vle pran lapawòl, se mwen menm ki te gen dwa ba yo lapawòl pou te pale avèk vilnerab la lè m te masonlòj. Jodi a la, m pa masonlòj ankò, m se yon sèvitè Bondye. M se sèvitè Bondye vivan an ki nan syèl la, e mwen menm pèsonèlman, ki pral temwaye la, m pa vle okenn kretyen advantis mete nan tèt yo. Èske frè Elso konvèti? Non, frè Elso se sèvitè Bondye, l pa sèvitè di dyab ankò, o non de Jezi. Mwen vle, wout mwen se pou m ale nan syèl. M pral bay rezon ki fè ke mwen jodi a la m se yon kretyen advantis di setyèm jou. Mwen dòmi, mwen wè Letènèl dèzame ki vin pale avèk mwen nan dòmi pou lapremyè fwa. M tande yon vwa ki rele Elso twa fwa. Li rele m twa fwa ankò, epi li rele m yon dènye fwa ki fè sèt fwa. Lè l rele mwen, mwen reponn, m di, se ki moun ou ye? Li di m, se Letènèl dèzame. Mwen mande l, kisa m fè? Kisa w vle, Letènèl dèzame? Kisa w vle pou m fè, Senyè? Li di m ke lè a rive, m pral mouri. M di, men kisa m fè? Li di, wi, ou pral mouri. M di, men m pa fè lemal, kisa m fè? M pa wè poukisa m pral mouri a. M jèn, m gen 42 zan, m pa wè sa m fè m pral mouri. Li di, gen moun ki mouri depi nan sòti nan vant manman yo. Li retounen ankò nan yon dezyèm rèv. Li rele m plizyè fwa, m reponn li. Li di m ke m pral mouri ankò. Men m pa wè kijan m pral mouri, m pa malad, m pa gen anyen, m pa gen maladi, m pa gen okenn aksidan k pral rive mwen, m pa wè fason ke m pral mouri. Lè li rele mwen dezyèm fwa, mwen fè diskisyon ak Letènèl nan rèv la. M di l ke ou konnen kote m ye a m pa ka sòti. Ou konnen kote m ye a, depi m ladan l, se antre antre nèt, m pa ka mete kò m deyò. Li di m wi m kapab sòti kote m ye a. L ap akonpanye m. Li vle pou m remèt tout sa k nan men m yo pou m vini jwenn li. Twazyèm fwa lè l retounen, se dènye fwa l pral retounen. Nan rèv m pral fè. Pandan ke m fin fè rèv la, m pral fè konesans a yon mizik ki gwoup la rele Alpha, tit mizik la se Tewoloji. Se pandan ke m pral fini rèv la, epi m ap tande yon mizik ki chante sou masonlòj. Epi nan rèv la di m ke se dènye fwa l ap vin kote m ke m pral mouri. M di, Senyè, ou mande m pou m kapab remèt tout sa k nan men m yo. M pa gen pwoblèm pou m remèt yo. Men nan legliz sa m mache a, legliz la ap dòmi. M pa wè gen pwisans kote m pral remèt dokiman sa yo. Li di, Madanm ou pa t pale w de yon frè Tèmidò? M pa t konn kiyès ki te frè Tèmidò a. M di, Wi, madanm mwen te pale m yon non konsa. Li di, Pral gen yon kwazad nan legliz ou a. M pa òdone w, m pa ba w lòd pou w al nan okenn legliz. M aprann ke w gen pou deplase, m wè w gen pou deplase pou chwazi yon legliz pou w ale. Legliz kote w ye a, se la m mande pou w rete o non de Jezi. Lè l di m sa, m di bon, pa gen pwoblèm, m ap tann kwazad la kòmanse epi mwen menm mwen prale nan legliz la. Lè m rive ki se yon samdi premye jou, le premye septanm, premye saba mwa septanm, lè m rive nan legliz la, m te salye pastè m, m te salye kèlke lòt moun, men lè m wè frè a ki se frè Tèmidò, lè m wè frè Tèmidò, madanm mwen di mwen frè Tèmidò, men frè a m ba l do, paske m gon dout ke m anvi fè sa m ap fè a, m gon dout pou m pa fè sa m ap fè a. Se menm jan yon moun y ap rele vin konvèti, li gon vwa k ap di l ale, li gon vwa k ap di l pa ale. Men m gon vwa k ap di m piga m ale, si m ale m ap mouri, men gon vwa ki di m, e kwè m te di w m avè w, m ap akonpanye w jiskobou. Se mwen k òdone w pou w ale. Men m bay frè Tèmidò do, ba li m ba li do a, paske ou konnen lè w ap sèvi dyab, lè sèvitè Bondye gen onksyon sou l, li gen sa ki rele pwisans Bondye sou li. Ou menm ki mason, si w gen teknik, ou entèlijan, ou pa atake moun k ap sèvi Bondye fidèlman. Menm pwoche ou pa pwoche kote yo. Paske fòs li gen sou li a, li kapab fè w endispoze anndan legliz la. Tout envitasyon sa yo m t ap eseye fè yo. Anben. Bondye te fè mwen te kapab salye frè Tèmidò. M te rele pastè m, m te di pastè m ke m pral temwaye. Li mande m ki sijè temwayaj mwen. Lè m di pastè Vwaya ke men sijè temwayaj mwen, li monte chè la avèk bouch li tou ouvè. Tèlman l sezi. Lè m eksplike l men ki moun mwen ye, e li pa menm ka pale, lè l rive sou sa m ap gade, li menm tris menm. Aprè l mande m èske m prè? M di wi mwen prè. Mwen te temwaye. Jan m t ap temwaye a, m te di nan temwayaj mwen, m pa pral denonse pèsòn, chak moun ki la gen responsablite yo. M pa la pou m site non pèsòn. Chak moun ki la a, ki anndan legliz la, yo sipoze asime responsablite pa yo. Mwen menm pèsonèlman, Bondye te chwazi m, li pale ak mwen, li mande pou m te fè sa pou m te fè a, mwen fè l. M prepare le Jezi. Mwen pa la pou m site non moun. Mwen pa la pou m denonse kèlkeswa moun k ap sèvi Satan Ledyab. Sèl bagay mwen te di nan temwayaj mwen, m te di ke si yon moun ou pa fè sa m fè a la, Bondye pral avili w. Bondye nan syèl la pral avili w, se pa mwen k pral avili w paske m pa gen otorite, m pa gen pouvwa pou sa. Bon, Bondye nan syèl la te chwazi mwen, mwen di l mèsi. Mwen di pou gras sa ke l te fè m nan. E m di mèsi pou wout sa l mete m lan. E pa bliye sa ki pi enpòtan nou menm kretyen advantis. Gon bagay ki rele w tripati. Tripati a pa bliye zanj yo pou kont yo. Zanj yo sèlman yo gen sa ki rele lespri sou yo. Lè w pran lòm lan, lòm lan konpoze de am, espri e kò. Lè w pran bèt la, li konpoze de kò avèk nanm. Nou menm ki anndan legliz, konsèy m ap pote ban nou lè m avan m rive nan fen temwayaj mwen. Mwen mande nou silvouplè, nou tout moun k ap tande m a Pari, Ayiti, Etazini, afè pou y ap di Etazini se priyè maykowev ki genyen an, bagay sa li lè li tan pou l fini. Si nou gade tout pase Jezi Kris se te sou jenou li te konn rete. Ebyen mwen menm lè m te konn nan lòj la, se avèk menm bib sa w ap sèvi a, se avè l mwen te konn sèvi. Menm chan sa w ap chante a, se yo m te konn chante tou. Menm sòm w ap resite yo, se yo m te konn resite tou. Se sa k fè lè dyab la bare w, lè w ap resite sòm 91, si w p ap sèvi Bondye, li fin resite l avan w. Men lè w ap sèvi Bondye, li pa gen pouvwa pou fin resite l avan w, se ou k ap fini avan pou chase demon. Konsèy m ap pote pou chak kretyen anndan legliz advantis, legliz Gozen, legliz Minòdson, legliz Sinayi, e lòt legliz ki Filadèlfi a lòt kote, legliz kote frè Tèmidò mache, e chak grenn legliz ki a Pari, ann Ayiti. M ap mande nou rete sou jenou nou. Mwen menm lè m te nan lòj la, m te konn fè sizèdtan sou grenn jenou. Yon sèl grenn jenou an, m mete yon pous atè pou m ap fè sizèdtan pou m ap konvoke Satan ledyab. Si nou menm menm k ap sèvi gran Bondye sa ki nan syèl la, poukisa nou pa asepte mete jenou nou atè pandan 30 minit pa jou? Lè nou mete jenou nou atè, nou pa konnen ki fòs, ki pwisans ki sòti anwo nan syèl la k ap manifeste sou nou. Menm lè nou pa gen anyen pou nou di, mete jenou nou atè, plenn nan kè nou, pale nan kè nou, priye nan kè nou. E m ap fè nou konnen, nan dyab la pa gen anyen. Dyab la tèlman trèt, li menm ankò l mande w moun, lè l fin mande w moun nan, li di w, èske w ap siyen papye ke w pran responsablite peche moun sa ke w bay la? Ou fin bay san an, li fè w siyen papye, li fè w pran asime responsablite w pou w kapab pote tout fado moun sa te pote a, men avan l mouri pou yo pote tout pou yo tonbe sou do w. Lè w kòmanse tye twòp moun kounye a la, li p ap pran moun nan men w ankò, se ou l pral manje. Satan Ledyab, lè m te nan lòj la, yo te mande pou m te bay pitit mwen, m te bay madanm mwen, m te bay manman m, m te bay fanmi m. M pa t asepte bay pèsòn. Menm moun nan legliz ki t ap dòmi, ki pa vin regle anyen serye. Yo di m gen yon pakèt moun nan legliz la ki pa p regle anyen serye. Poukisa m pa pran yo? M konn abitye fè moun dòmi deja. Fè moun dòmi, lè w fè yon mason, lè w fè yon moun dòmi, kisa l fè? Se nanm ou l retire sou ou. Se kòmsi w te mouri, te nan yon sèkèy, yo tou di w. Depi w tande masonlòj ap fè w dòmi, se nanm ou l gentan pran. Li gentan arete nanm ou. Se li menm kounye a la a ki pral konnen èske l vle fè nanm sa tounen. Gon pakèt moun nan legliz ki konsa. M konn abitye fè yo dòmi e m fè yo leve. Nou menm pèsonèlman ki anndan legliz, n ap sèvi Bondye, nou sipoze ta asime responsablite nou. Rete aksyome avèk Letènèl sou jenou nou. Fò lespri nou trè aleche. Pa kite anyen lan mond sa pote nou ale. Paske mwen menm se youn nan nèg ki t konn vwayaje lan mond envizib. M pa t bezwen tikè pou m te ale Ayiti, pou m te ale wadèvè kote a Wòm kèlkeswa kote a. Kèlkeswa kote m te bezwen ale, m ta prale. M pa t bezwen anyen ni machin, kèlkeswa materyèl la m pa t bezwen l. Mwen konn konvoke gwo espri, m konn wè yo an pèsòn. M pa konn wè espri yo kòmsi se espri yo vini, se kòmsi m di espri yo vini m pa ka wè yo. M wè yo. E temwayaj sa m ap bay la, tout masonlòj ki anndan legliz k ap tande temwayaj sa, ou konn sa yo pral di? Yo pral di sa m ap di yo se manti yo ye. Paske lè masonlòj la di sa m di a se verite, se kòmsi li menm li temwaye tou. Masonlòj la pa gen dwa di se verite m ap bay. Si l di se verite m ap bay, paske masonlòj la gen yon lejyon lespri k ap kontwole l. Lejyon lespri sa, nenpòt ki erè mason sa fè, yo manje l. Yo detwi mason an, lespri a detwi mason an, mason an mouri de la gòj koupe. Paske lè w ap antre nan mason, yo fè w sèmante pou w pa bay sekrè. Men si sekrè, bon si Bondye ki Bondye a fè l nan lari, kiyès moun sa yo y ap di pou sekrè yo pa deyò? Anben aswè a m pral konnen, apa tout kesyon, apre tout kesyon frè Davidon pral poze mwen, m pral konnen èske Satan gen pouvwa vre pou sekrè l pa ka deyò. Paske Letènèl ki Letènèl dèzame, ki kreye syèl ak tè a, pawòl li nan lari, e se Satan k ap di w li gen sekrè. Ki sekrè w genyen? O non de Jezi. Frè Kèmidò pral poze m kèlke kesyon. M rezime temwayaj la pou nou. M pa ba nou nan gran long. Li pral poze m kesyon. O non de Jezi, m pral reponn li. Amèn, amèn. Enzo, èske w ka di nou konbyen tan ou te fè nan masonlòj? Mwen te nan mason a 20 tan, m gen 22 zan, kounye a m gen 42 zan, men kounye a m pa gen 22 zan ankò, m gen tout yon ane kote se Bondye ki achte mwen, Bondye te gen plan sou lavi m, m pa yon mason ankò, m se yon sèvitè Bondye, m se yon konbatan, m se yon fiti evanjelis, e m pa konnen si se volonte Bondye, li gen dwa voye m nan latewoloji, m kapab devni yon pastè, m kapab temwaye grandè l. Men, èske kòman yon moun ka fè inisye w nan masonlòj? Ok, lè w pou inisye nan masonlòj, w ap bezwen gen 2 parenn. Si w gen yon sèl parenn, yo p ap ka inisye w, w ap bezwen gen 2 parenn. 2 parenn sa, se toulède pou siyen pou ou, pou yo kapab inisye w anndan yon lòj. E ki kondisyon yo mande pou yon moun kapab antre nan lòj la? Ok, kondisyon yo mande pou antre nan lòj la, w ap bay 2 bout foto w, w ap bay pyès idantite w, epi w ap bay tout enfòmasyon de ou menm, non manman w, non papa w, konbyen pitit ou genyen, èske w marye, tout enfòmasyon de ou menm. Èske w gen yon legliz ou afilye, tout enfòmasyon sa yo bezwen yo. Apati de enfòmasyon sa yo, kounye a la ou gen yon ankèt yo pral mennen pou yo konnen èske tout sa w di yo se verite, aprè pou yo kapab prepare jou inisyasyon w lan. Lè m ap tande temwanyaj ou epi mirakilezman fason Bondye pèmèt ou renonse a masonri ki vin jodi a yon kretyen ki batize. Yo di tout kretyen nou konnen les adventistes du septième jour nou gen yon so c'est le sabbat ki siy e so de Dieu. Èske mason yo gen yon so yo menm yo gen yon siy? Ki siy yo genyen? Ok. Lè w inisye anndan mason, depi kote yo pran w lan pa pòt la, yo pran w tankou ti endijan. Yo pran w tankou ti vagabon a vès ki sou ou a yo pran w dèyè kou, tankou se yon vòlè w ye. Kote yo pran w dèyè kou a, yo kòmanse ap bouskile w. Lè w rive andedan an, premye bagay ou jwenn, ou wè, lè w rive andedan an, premye bagay ou wè se yon sèkèy. Lè w wè sèkèy la, yo di w janbe l. O non de Jezi, fò m pale. Lè w wè sèkèy la, yo di w janbe l. Lè yo di w janbe l, ou menm ki pa konnen, moun ki kenbe w la, yo di w janbe l, y ap fòse w janbe l. Men si w gen plis fòs pase moun ki kenbe w la, ou janbe sèkèy sa, w p ap tounen lakay. Sèkèy sa, w pa gen dwa janbe. Aprè, yo mare zye w. Lè yo mare zye w, men avan w antre nan mason, yo mande w èske w pè bèt. Yo toujou poze kesyon sa, èske w pè bèt? Èske w pè koulèv? Èske w pè yon ta de gwo bèt? Paske kesyon sa se yon kesyon yo toujou poze w avan w antre nan mason. Èske w fè kè? Èske w fè sik? Paske si w fè maladi sa yo, avan w antre nan mason, si pandan w nan mason w fè maladi a, oke. Men avan w antre nan mason, si w fè maladi sa yo, yo p ap ka inisye w. Paske yo pa vle w fè sezi tan pou w mouri andedan. E si w mouri tou, y ap byen kontan paske y ap byen sèvi avè w. E lòt bagay, lè y ap inisye w, yo mare zye yo, ou menm k ap inisye w pa janm konn sa k ap fèt. Yo te inisye mwen anndan lamasonri, mwen menm pèsonèlman, yo ban m yon so nan do m. Tout mason sipoze gen yon so di dyab nan do yo. Men so a la, ou p ap fouti wè so a. Men m pa gen so sa ankò. So a anlve o non di san vèse de Jezi. Se so Letènèl la ki ranplase l. So sa, lè yo mete l nan do w, se kòmsi se yon timoun y ap kale ak rigwaz, ou anvi, ou ap kriye, ou ta kriye men w wè granmoun ou yo pa ka kriye. Li tèlman cho, li tèlman boule, lè yo plake l nan do w, w ap mande, Ki sa w fè w ap peye? Se konsa, se rezon sa yo mete so a nan do w, se pou yo kapab idantifye moun k ap sèvi Satan Ledyab. Paske san so sa, ou pa ka vwayaje ni nan mond envizib, ou pa ka ale okenn kote kay dyab, ou pa ka fè okenn wout pou w ale. Yo di, alò, yo di daprè sa w te di m, lè w ap antre nan mason, yo pran san w. Aprè yo fin mete so, yo pran san w. Poukisa yo pran san w? Paske m wè san se yon sakrifis. Poukisa yo pran san w lè w ap antre nan masonri? Ok, si w se demachè di dyab, ou se moun ki pa chache moun nan mond nan pou pote bay dyab la pou dyab la manje, premye san dyab la sipoze bwè se san pa w. Yo te pran yon boutèy wonm san nan mwen menm. Lè yo pran boutèy wonm san sa, yo te mande m ke pou yo te kapab bay Lisifè bwè. Paske Lisifè la sipoze ka bwè san m dabò. Paske si, pa egzanp, m pral pran yon egzanp trè senp, moun ki te ann Ayiti yo, n ap tande istwa lame ti manchèt. Pou moun te antre nan lame ti manchèt, premye bagay pou fè, yo ba w yon manchèt, yo di w rache moun sa. Anben, se menm bagay la tou lè w ap antre nan lòj, yo di w konsa ke si w konnen w pral bay moun, ou pral manje moun, ou pral detwi moun nan mond lan, dyab la sipoze konn gou san w, li sipoze bwè san w. E apati de la, se pou sa yo pran san an, pou yo pote bay Lisifè pou l kapab bwè san w, pou l konn ki gou san w genyen. Si l pa bwè san w, ou p ap ka sèvitè l. E lè l fin pran san sa, yo gen yon lòt san yo pran nan dyab la, yo mete nan san pa w, yo pike w. Se kòmsi se lopital ou ye, yo pike w, epi yo foure san sa nan san w, epi yo fè yon bagay, yo fè w bwè yon bagay ki amè, youn ki dous. Amè a, se pou si w ta devwale sekrè dyab la, pou l pete fyèl ou. Dous la, se si ou pa devwale sekrè dyab la, pou w kapab mache dan ladwati, epi ou p ap janm gen anyen anndan lòj la, w ap toujou gen sa ki rele onksyon satanik lan. Se frè Enzo Anicet ki te mande pou temwanye, byenke Bondye te pèmèt nou patisipe nan kokennchenn viktwa li ranpòte, nou tande byen. Èske mason lòj sèvi ak Bib? Wi, nou sèvi avèk menm Bib ou wè w sèvi a. Nou chante plizyè chan ou wè ou chante a. Satan tèlman rizye, se Jezi li chache ap imite. Li menm fè ke yo adore li. Paske pa bliye m di nou, m konn fè yon mason chak fwa l ap inisye, m an di ko, lè yon mason ap inisye, pa egzanp, l ap pran premye grad li. Lè yon mason ap inisye, l ap pran premye grad li, li ta sipoze fè minimòm 2 zèdtan, 3 zèdtan sou jenou l. Gon egzòtasyon konn fè anndan lòj. Yo fè w kanpe sou yon pye, epi yo fè w mete fotèn tèt ou nan mi an, ou plase de men w nan mi an. Si lòt pye sa, yo fè w leve anlè a, ou kite pye a tonbe atè, ou p ap tounen lakay ou. Lè yo mete w sou yon grenn jenou, ou kite grenn jenou sa, yo fè w fè 20 èdtan sou jenou, si w ap pran ventyèm grad. Yo fè w fè 20 èdtan sou jenou, ou kite jenou sa tonbe atè, ou p ap tounen lakay ou. Sa vle di, gen anpil moun ou konn wè y ap chèche, yo pa jwenn yo, yo disparèt, yo pa janm konn kote yo fè. Sur ce point, inisyasyon pa mennen w nan yon bon chemen pou w kapab jwenn, men lè w ap antre nan mason, yo toujou di w se yon bon bagay. Se Bondye y ap sèvi. Yo di w se Jan Batis ki te batize Jezi, ki te inisye Jezi, pa di batize non, ki te inisye Jezi. Yo fè w konnen Jezi se te yon mason lòj li te ye, Jezi te inisye, se Jan Batis ki te inisye l. Bon, se tout sa yo se manti. Men lè w antre anndan enstitisyon masonri an, ou wè, m ap fè nou konnen mason pa yon relijyon. Se yon enstitisyon ki endepandan de relijyon. Lè w antre anndan sistèm lan, ou wè tout sa yo t ap di w yo se pa verite yo ye, tout se manti yo ye. A ki laj yon moun ka vin mason, Enzo? Si w poko gen 18 an, ou pa ka mason. Men Enzo, pou ki rezon w te antre nan mason? Kisa w t ap chèche ki fè w te antre nan mason? M te antre nan mason epòk m te APN, Otorite Pòtyè Nasyonal, ki se waf de Pòtoprens lan. Paske anndan APN, se pa t yon kote ki te dous. M te oblije antre nan mason Paske se youn nan bagay m te kapab jwenn solisyon pou m te kapab antre anndan sistèm WAF la. Paske se yon kote gwo midi w wè nèg ap fè tou bouyon. Se yon kote gwo midi w wè nèg ap tounen bèt. Se yon kote gwo midi w wè nèg ap vole. But, lè m vin rive m wè se konsa bagay la ye, mwen menm m te oblije chache inisye tèt mwen dabò pou m te kapab sove tèt mwen. Men se pa sa pou te sove m vrèman, se te antre nan vant Jezi pou m te sove. Men mwen menm m te nan fènwa, m te nan tenèb. M pa t nan limyè. M te wè tout solisyon an se pou m te kapab inisye, pou m te kapab genyen dyòb la. Èske yon mason ka fè batèm e kòman yo batize moun? Mason pa fè batèm. Batèm mason li fèt menm jan nan legliz katolik, yo pran dlo sa yo rele dlo beni an, yo wouze w avè l. Ok? Epi yo pran lansan, se avèk lansan an, yo fè siyn de lakwa sou ou, epi yo frape li, epi yo voye l vè ladwat, vè lagoch, vè loryan, vè loksidan. Apati de la kounye a la, yo kapab fè batèm pou ou, men se pa yon batèm jan w wè yo fè l legliz la. Èske gen fanm ki nan mason? Kòman yon fanm ka fè antre nan masonri? Wi, gen yon lòj ki, m pa raple m non kote a non, ki nan New York la la, li mix. Lòj sa a, e yo pran fi ladan l, men si w gen madanm ou, ou voye l anndan lòj la, si gen 5000 nèg anndan lòj la, ou mèt konnen 5000 nèg la kouche fi sa. Ki kondisyon pou fanm lan antre nan mason? Pale pli fò. Ok, lè fi a ap antre nan mason, gon yon lòj isi ki mix. Lè fi a ap antre nan mason, si gen 5000 moun, 5000 gason andedan, fi a mèt atann, se petèt de twa ki gen la pa vle kouche l, men tout ap kouche l. Paske yo fè fi a konnen, si mesye inisye yo pa kouche l, li p ap ka resevwa sa l vin chèche a. Sa vle di se pou tout mesye yo pase sou li, pou l kapab jwenn inisyasyon l. Sètadi, si yon fanm antre nan mason, yon lè m ap pale ak yon dam, li di m se mason li ye, m sezi, m pa t konn si fanm te mason. Sètadi, si yon fanm antre nan mason, gen grad li pran, fòk tout, menm si 5000 nèg fè yo pase sou li. Depi kote l ap inisye a, avan li inisye, yo sipoze kouche l. Li sipoze kouche, si se 2 semèn, 4 semèn ou mwa sa ap pran pou kouche a tout moun. Li pa sipoze rate pèsòn. Li pa sipoze rate youn nan frè yo. Tout frè yo dwe kouche l. Èske w konnen lòt mason ki konvèti? E si yon mason sensè e ki sòti, k ap renonse tout bon, e ki relijyon l ta dwe fè? Ok, egzijibleman, lè w dan la masonri, yo mande w fò w kapab afilye nan yon relijyon. Depi w fin inisye, ou gen dwa pa janm al nan lòj la. Ou fè tout afè w lakay ou. Men toutan w al nan tanp lan, ou jwenn plis pouvwa ke w bezwen an. Gen anpil nèg ki inisye pa al nan lòj la. Jòs yo bezwen fin inisye pou y al fè moun mal deyò a, yo chwazi inisye pou y al fè moun mal. But, lè w andedan lòj la, yo mande w egzijibleman fò w gen yon legliz ke w afilye. Pa egzanp, tout ou afilye anndan legliz advantis, ou legliz pwotestan, ou legliz katolik, men le pli souvan ou jwenn majorite jèn gason kounye a la ki sòti anndan lamasonri, se moun ki sòti anndan legliz advantis. Moun sa yo, lè yo antre anndan lòj la, yo pran lasèn e yo egzije w fò w batize tou anndan legliz advantis la oubyen legliz pwotestan an. Si w pa yon manm anndan legliz la pou w kapab jwenn yon legliz ou afilye, ou p ap ka andedan lòj la. E si w pa gen yon sa ki rele yon abitasyon, tankou yon abitasyon papa w te ougan, ou yo te konn fè sèvis lwa la, yo te konn fè seremoni la, si w pa gen yon abitasyon pou w kapab al pran fòs nan abitasyon papa w oubyen abitasyon manman w, ou sipoze, legliz la sipoze sèvi w abitasyon w. Tout ou gen yon grad, ou se yon direktè, ou se yon direktè e anndan legliz advantis la, ou se yon dyak, ou se yon dyak, avèk kiyès ankò m te kapab di? Ou se yon responsab. Li pi bon toutan ke w gen yon grad anndan legliz la, w ap monte chè, epi li pi bon pou w kapab afilye anndan lòj la. E toutan w gen yon grad anndan legliz la, ou gen yon pòs anndan legliz la, ou gen plis pouvwa anndan lòj la. Paske pa bliye wòl yon mason lòj, ki wòl li anndan yon legliz? Li la pou l fè kretyen yo dòmi. Fò w konn rive legliz wè anpil moun ap dòmi, se pa bon dòmi yo ye. Li la pou l fè moun sa pa vle priye. Li la pou l fè moun sa pa vle chante. Menm li menm lè l ap pale nan mikwo a, menm pale l pa vle pale fò. Li menm ankò l ap dekouraje w. Ou konprann? E mason tou, pafwa janm pran telefòn, tankou mwen menm, m te konn pran telefòn, m ap bay timoun nan legliz pou m twouble tout sa k ap fèt nan legliz la. M distrè timoun yo, m ba yo jwèt pou yo jwe, yon fason pou yo pa sou sa k ap fèt la, pou yo pa enterese avè l. Lè moun nan konsa, li anndan sistèm masonik la, li pa gen yon relijyon l afilye, li p ap gen plas li anndan, li p ap gen plas li anndan lòj la. Li sipoze gen yon relijyon l afilye. Kèlkeswa relijyon l sipoze afilye ladan l pou l manm e fò prezante kat la anndan lòj la. Sètadi gen dwa gen moun ki legliz ki nan masonri. Yes. Majorite, anpil jèn gason, yo legliz epi yo se fran mason. Ki fè m di mason se pou moun ki, mason toujou di moun yo rele pwofàn, se pou moun ki pa konprann sa sa vle di inisyasyon, gen moun yo ta di inisye, yo gen dwa pa konprann inisye men yo di inisye. Men lè m di mason, se yon fason pou moun kapab konprann sa m ap di a. Lòske premye jou ou pote bagay yo pou n te pran kle machin pou nou t al pran bagay sa yo, li pa t osi fasil. E pandan ke nou te mete men sou ou, nou t ap priye, e epi lènmi te frape 3 jèn nan legliz lan, paske w te di, men sa sa yo ap sòti sou ou. Kòman w te fè santi sa sa yo ap sòti sou ou lè men yo te sou ou? Bon, m te santi ke se menm jan yon moun ki sote, epi lè moun nan sote, epi ou tande moun nan di, ou fè tout nanm mwen ale. Kòmsi lè moun nan sote a, li santi nanm li sòti sou li. Pa egzanp, moun nan ap mache epi l tande yon katouch ki pati, pow! Epi l sote, nanm li gentan sòti sou li. Paske pa bliye m di w lòm lan konpoze de espri, am e kò. Paske se sa k fè yo toujou itilize, yo kapab, lè w p ap sèvi Bondye, yo toujou kapab fè w lemal. Yo fasil pou yo pran w. Paske pa bliye zanj yo, yo sèlman konpoze de espri sèlman. Pafwa menm espri, menm nanm bèt la yo konn pran yo voye sou moun. Lè yo pran nanm bèt la yo voye sou moun nan, moun sa se yon moun ki fonksyone tankou bèt. Pa egzanp, pou m kapab reponn kesyon w poze m lan, gen moun nan, pa egzanp, ou wè moun nan, li pral travay, epi li leve l al travay, moun nan gen dwa mouri depi 3 mwa, 6 mwa, 1 an. Depi se yon moun yo poko bat afè kach, depi yo poko bat li, li mare. Bon, moun sa a, ou mete l yon kote, se yon moun w ap toujou jwenn li, li fatige, nenpòt ti bagay li fè, li fatige. Nenpòt ti bagay li fè, li manje anpil, epi li parese, li toujou gen dòmi, leswa toujou gen yon ti lafyèv. Lè konsa moun sa a, si l konn ki kote l ye, l sipoze rete sou jenou l pou Bondye kapab fè entèvansyon l pou li. Pa egzanp, ou gen pwazon, m pral ba w egzanp, moun ki mouri Okap tou dènyèman yo. Gen lè se pa moun nan an pèsonn ki vin mete pwazon pou moun yo nan manje a non. Yo konn kòmande zonbi pou al mete pwazon nan manje pou moun. Gon pwazon ki rele 2, ki rele 3 gout. Pwazon sa se zonbi yo delege pou y al mete l nan manje a. Si se fè nan se kretyen w ye. Lè konsa se ou ki te fè manje a. Ou sipoze avan w manje pou priye sou manje a. Paske zonbi a li ka deplase pou l al depoze pwazon an pou w nan manje a, paske depi yo anvwaye zonbi a pa ka pa rive kote l pou l ale a. Pi bon, lè se kretyen w ye, pou lè y ap chèche w, pou lè yo bezwen w, lè yo voye espri a lakay ou, kisa pou espri a wè k make andedan lakay ou? E pou l wè ri a make ri Alelouya, enpas beni swa Letènèl. Epi pou l wè riyèl, epi riyèl la antre, nimewo kay la make le sang de Jésus. Depi yon kretyen, ou pa ka gen adrès sa. Menm lè w pa la, w al nan misyon kite pitit ou anndan kay la. Se pou lè enspeksyon fèt pou yo wè se nan ri Alelouya ap antre, nan enpas Letènèl, epi nimewo kay la se le sang de Jésus. Si w pa ka konsa, ou p ap kapab asime responsablite ou anndan 10 kòmandman Bondye a, ki se les Adventistes du septième jour. Pa bliye, dyab la gen kòmandman pa l. Lè m te anndan lòj, si m te rate youn nan kòmandman yo, m ap mouri. Kisa kòmandman lòj e dyab la ye? M pral ba w youn kòm pa egzanp, nou menm nou peye sa ki rele dim. Dim nan li menm, yo rele, nou rele l dim, nou yo menm yo rele l kantite. Si w ta gen malè, ou pa peye kantite w, ou pa peye kantite a chak mwa, ou pa gen dwa pou pale nan lòj la, ou se yon moun ki sera mouri, ou gen dwa pa egziste ankò. Apati de la, si ke ou gen yon lòt bagay ke ki anndan konstitisyon, anndan kòmandman dyab la, ou pa respekte l, se mouri w ap mouri. Nou menm kretyen, nou pran kòmandman Bondye a, nou fè sa nou vle, nou fè adiltè, nou fè manti sou moun, nou fè fònikasyon, nou fè tout sa nou vle. Sa gen, Bondye te vin, Jezi te vin mouri, li vin mouri, nou gen gras. Men, si nou menm ki anndan dyab la, n ap sèvi dyab la, nou respekte kòmandman dyab la, nou pa dezobeyi l, nou dezobeyi. Bondye a. Bondye nan syèl la, l vivan, li la, li te vin mouri pou peche nou. Nou sipoze mache selon lalwa. Lè ou mande nou desann sou jenou nou, se rete sou jenou nou silvouplè. Si nou konn ki fòs ki genyen lè w desann sou jenou w, si w konn ki fòs, ki pwisans Bondye ki genyen lè w desann sou jenou w, ayayay, ou ta mache sou jenou w sèlman. Si w konn ki pwisans w ap resevwa lè w mache sou jenou w. Kòman w ka fè rekonèt, tande byen wi, kòman w ka fè rekonèt yon moun ki nan mason anndan legliz? Bon, fò ta mason pou rekonèt yon moun ki mason ki anndan legliz. Bon, ou rekonèt yon mason se pa jès li, se pa mo l. E pa egzanp, si w, anpil, sa m pral di a la, fò anpil moun pran nòt. Yon mason ki antre anndan yon legliz, li pa antre anndan legliz menm jan ak tout moun. Depi l ap antre legliz la, li gen dwèt pous la pou ki kouche sou pla men an ki pou anndan pòch, li p ap kite w wè sa l ap fè a. Epi l gen mo pou l di. M pa bezwen repete mo yo. Li gen mo pou l di. Apati de 3 mo, se mason toujou di 3 mo. Pa egzanp, si m ap fè yon moun dòmi, si se premye mo a m gentan fè w dòmi, m gentan pran w. Si m wè m pral, m pa ka fè w dòmi sou premye mo a, ou se yon sèvitè Bondye, m p ap atake dezyèm mo a. Men gen mason ki tèlman mètdam, ki tèlman je chèch, yo konnen moun nan gen yon pwisans Bondye sou li, yo atake moun nan yon dezyèm mo, yon twazyèm mo, epi yo pran frapman. Men mwen menm depi sou premye a, m gentan lanse a, m wè w gentan dòmi, m gentan pran w. Si m lanse premye a, m wè m pa ka pran w, m kite w. M p ap lanse dezyèm nan. Mason an pou idantifye l, li vrèman difisil. Li gen dwa mete men goch li sou tèt li, li gen dwa kwaze bwa li epi l ap fè sin avèk dwèt li. Paske pa bliye lè se kretyen w ye, kèlkeswa lanmen w wè k parèt, pa imite lanmen yo. Paske lanmen yo tout gen yon siyifikasyon. Tout sa yon moun ap fè yo gen yon sinifikasyon. Li gen dwa mete men l dèyè do li, li gen dwa li frape men l 3 fwa sou bagay. Epi mason tout sa l ap fè se pa 3 l toujou fè yo. Si l ap fè yon pa ou wè l fè 3 pa ekè, li kanpe an ekè. Kòman w pral idantifye ke lè yon mason kanpe an ekè? Se lè l pran pye dwat la li mete li e li mete li sou kan, epi li pran goch, li pran goch la li mete l sou dwat. La li kanpe an ekè. Lè mason konsa, lè w wè moun nan konsa, ou mèt idantifye ke se yon mason li ye. Pou w kapab idantifye yon mason ankò, epi li toujou gon tou bouyon kòmsi yon demi tou l ap fè. Li gen dwa montre ke l prale, l pa ale, epi l fè yon demi tou, l tounen. Epi lòt bagay ankò, lòt jès m kapab ba ou de yon mason, lè w ap anndan legliz ap fè sa k rele atilèbo, ou pa, ou konnen se mari w ki gen dwa bo tankou medam yo. Pa kite oken mason, m pa di tout moun legliz se mason, pa kite oken nèg ki nan mason ap pran men goch yo mete sou zèpòl ou. Depi w wè moun nan konsa, li bezwen w pou l pran w pou fanm li, li, paske ban m di w, yon mason pa bezwen kle pou l antre lakay ou si w pa si w pa priye. Men depi w ap priye, li pa gen pouvwa pou l antre anndan lakay ou. Pa egzanp, si l bezwen, pa egzanp, si l bezwen sè sa, li vle al nan relasyon avèk sè a aswè a la, li pa bezwen kle pou l antre anndan kay sa. Mason an, li menm pèsonèlman, se menm jan lè l ap vwayaje, ou pran medam yo lè y ap vwayaje, medam yo vwayaje sou do, mesye yo vwayaje sou vant. Lè medam yo ap vwayaje, yo sipoze vwayaje sou do. Bon, apati de la, pou moun se priye pou priye Bondye. Si w pa priye Bondye, ou pa chache prezans Letènèl dèzame, ou pa chache prezans Jezi ki nan syèl la. M p ap ba w manti, mesye mason sa yo, y ap fè w sa yo vle, sa yo pi pito. Dans ce cas là, m egzòte nou, fò nou veye tout sin sa yo, tout espès sa yo, pawòl yo, mason yo, yo toujou moutre se pi bon moun ou ye. Lè y ap pale avè w, di w, wi sè m, ou se bon moun ou ye. Ou pa move moun, ou se bon moun. Se langaj mason. Mason pa janm moutre w se move moun, depi w wè moun nan ap pale konsa, se yon moun ki gentan li antre nan liy sondaj la. L ap sonde w. Lè l fè w sa, se yon fason pou pa gen okenn dout de li. Se yon fason pou pa gen anyen mal nan tèt ou pou li. Paske ou menm, lòm renmen lwanj. Lè lòm lwen, w ap tande moun ap di w se yon bon moun, ou se yon bon moun. Ou menm, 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 ou fè lage konfyans ou bay moun sa, epi moun sa li menm, li fè sa ki rele sondaj, kote li sonde w, li kapab fè sa w vle, sa l di pito avèk ou. Men, yon moun ki gen pwisans Bondye sou, ki gen onksyon Bondye sou ou, èske yon mason ka reziste devan pwisans Bondye ki nan ou menm lan? Li ka fè sa l vle avè w, li ka kole avè w, epi l ap manje avè w demon bò kote l. Èske. Bon, lè w gen onksyon, lè w gen onksyon divin nan sou ou, ou gen pwisans Bondye ki nan syèl la, ou resevwa pisans ki sòti anwo a. Yon mason ki gen malè apwoche de yon sèvant Bondye, yon sèvitè Bondye. Mason gen plizyè chans. Depi l lanse premye mo a, li wè l pa ka antre, l pa gen dwa lanse dezyèm nan. Si l lanse premye a, li pran dezyèm lan, mason sa a, si se anndan legliz li ye, se anbilans k ap vin pran l. Si se nan lari l ye, se 911 y ap oblije rele pou li. Si se kay moun nan li ye, se dlo moun nan pral kouri pran pou l pase nan vizaj moun sa a, paske l ap pèdi konesans. Paske fòs Letènèl la, fòs Bondye ki nan syèl la, l pi fò pase tout fòs ki te la a, tout vye fòs ki la depi lè yo t ap chase Lisifè nan syèl la, a tout akolit li yo, a tout vye lwa sistèm li yo, se fòs la ki pi fò. On moun k ap sèvi Bondye, m mande nou tanpri, m vrèman aksantye sou sa, rete sou jenou nou. Rete sou jenou nou. Menm legliz, bon menm lè nou fin ranmase yon dim anndan legliz, nou ta sipoze rete sou jenou nou pou nou di Bondye mèsi. M pa bezwen di w anyen ankò. Yon dim ou fin ranmase anndan legliz, ou ta sipoze rete sou jenou pou w di Bondye mèsi. Paske nou menm anndan lòj la, pa gen anyen n ap fè se pa sou jenou nou rete. Nou trè sousye de sa. Paske se la pou nou ka fè sa k rele, pou nou kapab konbat moun ki pa vin regle anyen serye anndan legliz yo. Paske se la nou pral jwenn moun sa yo. Paske si nou pa rete sou jenou nou, nou p ap ka pran yo. Nou p ap ka lave yo. Pafwa ou konn tande moun nan di w, a li fè tansyon, se yon tansyon k mete l atè. Moun nan te la yèswa byen pwòp. Li pa gen anyen avè l, li t ap pale yèswa byen pwòp, epi moun fè tèl sèl kriz li mouri. Bagay yo pa senp. Bagay yo pa senp, pafwa ou konn wè moun nan mouri pa yon kriz, epi doktè di se tèl kriz, se pa vre. Se menm pwòp moun k ap di w se bon moun nan, se li k ap manje w. Bon, li bon pou nou kapab rete nan lapriyè, pou nou toujou rete sou jenou nou, pou nou pa janm kite jenou nou atè, pou nou pa janm sispann kite jenou nou atè, fò jenou nou toujou rete atè. Pa ap priye pou nou rete chita sou kabann nan. Depi nou leve, nou pran yon telefòn, se sou Facebook nou ale. Depi nou leve, se ale sou tout rezo sosyo pou n al chèche ki mesaj yo kite pou nou. Depi nou leve, premye bagay nou sipoze fè avan nou pale, desann sou jenou nou devan kabann nan. Kabann nou kouche a. Nou sipoze fè 30 minit sou jenou nou pou n ap priye, pou n ap priye Bondye nan kè nou. E pi bon lè nou priye nan kè ke nou priye nan bouch. Paske lè n ap priye nan kè, Satan le dyab pa konn sa n ap di. Li pa konn kisa ki k ap sòti nan kè nou. Lè konsa, nou mete l nan yon sitiyasyon difisil. E pou m kapab fè Frè Midò sonje, kilè monn envizib reyini? Lè m te poze men sou ou a, ou te di te gen espri ki sòti sou ou. Kòman w te fè konn sa? Kòman w te fè konn sa? Ok, lè espri a ap sòti, lè espri a ap sòti sou mwen, li souke m. Li souke m, m santi se yon lè, se kòmsi se yon moun ki fè yon gaz. Epi li fè yon gaz, epi fè bouf. M santi lè a sòti. M santi kòmsi se yon lafimen k ap degaje, epi m santi fòs la sòti nan mwen. Dezyèm bagay, so a k nan do m lan, gon sè anndan legliz kote m mache a, ki rele sè Miline Maroc, se pandan l ap chante louwanj Bondye a, l ap chante louwanj, l ap louwe Letènèl, epi pèp la ap chante, epi m santi anlèvman so a fèt nan do m. Lè frè Tèmidò touche m, mwen di moun, avan m te temwaye m te di sa, m di yon moun ki konnen w p ap sèvi Bondye anndan legliz la, m pral temwaye, pa lonje men w sou mwen. M konn poukisa m te di pa lonje men sou mwen. Se paske sa k pral sòti sou mwen yo, moun ka pran frapman. Timoun yo ki fè yo te pran frapman, se paske yo timoun yo pa konnen y al lonje men sou mwen. Te gen 3 ou 4 timoun ki te pran frapman lè espri yo t ap sòti sou mwen an. Tout nan demen nan dimanch, gen granmoun ki te pran, ki te menm tonbe legliz la, espri te frape yo. Paske pa bliye, m te di lè m t ap temwaye a, yon masonlòj k ap temwaye, li pa fòseman se yon masonlòj. Kèlkeswa yon moun k ap temwaye anndan legliz, pa janm pote kritik sou temwayaj li. Lè w pote kritik sou temwayaj li, bagay ki te sou li yo, yo rete nan kwen an, y ap gade w nan legliz la. Nenpòt ti erè w fè, se ou y ap chèche, y ap antre sou ou, y ap frape w. M pa ka di si sè a te tonbe a, si se kritik li te pote sou temwayaj mwen, se Bondye sèl ki te konnen. M te di sa, w ap frape pitit w ap frape. Paske lè mason an, gwo espri sa ap sòti sou li, Yo pa ale, yo rete nan kwen an pou yo antre sou yon moun, y ap tann moun nan pou yo antre sou li. Mwen di nou silvouplè kretyen, lè kèlkeswa moun nou wè k ap temwaye anndan legliz, se priye pou nou priye pou li. Pa di sa l di a se manti. E pa bliye m di nou, kèlkeswa mason k ap tande m aswè a, si l di wi sa m di a se verite l ye, li p ap viv, l ap mouri. Paske se lwa a menm ki konsa. Li pa sipoze di wi, sa m di a se verite, li sipoze di tout sa m di yo se manti. Paske si l di wi, sa m di a se verite, se temwaye l temwaye aprè m. Paske lwa masonri an se yon lwa sekrèt li ye. Si l di ke wi, sa m di a se verite yo ye, li p ap, l ap dòmi, li p ap leve, demen se l ap jwenn li rèd sou kabann nan. Paske verite a pa gen dwa etabli pou tout moun kapab wè li. Li sipoze kenbe sekrè a. Men nou menm kretyen, lè moun ap temwaye, nou sipoze tande temwayaj li, pou nou priye pou li, pou nou egzalte non Bondye nan non li, pou nou di Bondye ba li chemen, ba li wout. Fè moun sa kenbe djanm nan anba pye w pou l pa lage pye w. Paske pa bliye, m di nou sa, si nou pa priye, mason lòj yo ap mete pye sou kou nou. Paske anpil anndan legliz, yo bò kote nou, y ap manje avè nou, y ap bwè avè nou, y ap bay lasèn, y ap pran lasèn. Yo la ansanm avè nou. Mezanmi, si m ta di nou sa k ap pase anndan lòj, m ta di m manti, se krim k ap fèt anndan lòj. Se sa k fè lè yon fi deklanche, moman li deklanche a, se pa moman pou l ap rele, se moman pou l ap rele le sang de Jésus. M pral pran yon egzanp trè senp. Sa m ap di a la, si gen yon prezidan k ap tande m, li konnen l. Pa gen yon moun ou wè k ap prezidan peyi Dayiti, yo toujou bezwen 3 fanm ki gen tranche. Yo toujou al pran yo nan lopital jeneral. Lè fanm nan gen tranche, se yo, se mason an menm, yo rele yo ti dyab, se moun ki rele ti dyab anndan masonri an, se li menm ki pral pran kouto l pou l koupe vant fi sa a, pou l pran ti bebe sa a. Pou yo kapab fè seremoni yo dwe fè pou prezidan an. E kèlkeswa moun k ap prezidan peyi Dayiti, avan pou yo prezidan, yo pran plizyè kout a manchèt. Yo konnen sa, yo kale yo a manchèt. Si yo pa pran baton a manchèt, yo p ap ka prezidan, yo konnen sa. Sa m ap di a, yo konnen l. Bon, apati de la, nou menm ki gen madanm nou ansent, lè fi a ansent, li vrèman frajil. Paske mason an, sa l ap chèche, se ti inosan an k anndan vant lan l bezwen. Pafwa, w konn tande moun nan akouche lopital, li pèdi pitit la. Tout sa doktè fè, li pa ka jwenn pitit la. Se yon timoun yo pran depi nan vant. M mande nou, moun ki gen madanm nou ki ansent, toujou lè n ap priye, mesye, mete men sou vant madanm nou lè n ap priye. Priye pou madanm lan, pou Bondye kapab gade pitit la. Epi lòt bagay, medam yo, m ap di nou sa. Mwen menm, m te nan mason, madanm mwen pa t janm konnen si m te nan mason. M gen 5 an maryaj a madanm mwen. Madanm mwen pa t jamè okouran si m te yon mason yon jou. Medam yo, m mande nou pote siveyans sou mesye yo, tcheke machin mesye yo. Materyèl yo konn kache anndan machin yo. Yo konn anndan kòf, yo konn kote sekrè. Yo konn gon lòt kay y ap peye, yo fèmen afè yo lòt kote. Medam yo, men pa plede pou mesye yo. Mesye yo konn nan lòj la nou pa konnen. Yo dyab, nou gen dyab anndan kay la nou pa konnen. Nou sipoze pote siveyans, tcheke mesye yo. Paske madanm mwen si pat konn banm legen, li te konn tcheke m, se pa lè m pral temwaye li tap tande temwayaj menm jan ak tout moun. Se menm jan ak tout moun li te tande temwayaj la. Li te etone lè l tande tout bagay sa yo. Nou sipoze pote kontwòl sou mesye yo medam, nan telefòn yo, tèks y ap voye bay mesye lòj yo, imaj yo gen sou telefòn yo, sakrifis yo gen sou telefòn yo. Nou sipoze kontwole tout bagay sa yo. Se pa priye, priye sèlman mache legliz, men fò nou pote koudèy sou mari nou, sou mennaj nou, sou fiyanse nou. Nou sipoze gen kontwòl sa yo o non de Jezi. Èske manm mason lòj yo ka tande w, gen ki gen dwa branche yo patou? Èske yo pa panse w se pi gwo trèt ki egziste k ap temwanye aswè a, ki renonse a tout vye bagay sa yo, epi kounye la k ap denonse, k ap anonse epi k ap denonse bagay sa yo, èske yo pa konsidere w tankou pi gwo trèt? M gen lòt kesyon pou w ankò, men kesyon sa a fè m poze w li. Yon mwa avan, m te, yon mwa avan m te temwaye, mwa out, pandan ke m te nan lòj la, m konvèti premye septanm, mwa out, pandan m te nan yon teni nan lòj la, gen yon venerab ki gade m, m pa konnen si se Bondye k fè l di sa l di a. Li di, Mesye, devan m wi, ou wè misye? Misye sanble yon trèt. Misye se yon nèg ki gen pou l denonse nou kanmenm. Li te di sa nan lòj la. Epi lè l di sa, Letènèl te gentan pale avè m. M di Letènèl, ou tande sa mesye sa di? Pandan m nan lòj la, wi. Men tout lè m nan lòj la, m konn nan lòj la, m nan gwo seremoni epi m santi Bondye fè m panse a li. M konn nan lòj la, m konn nan gwo seremoni, wi, epi lide m frape sou Letènèl. M ret nan lòj la, epi m santi m wont Bondye, m rete tèt anba m lwen. Pafwa mwen mande m sa m genyen m lwen konsa. M santi m tris. M konnen m pran pawòl Bondye a, m pran Bib li, m pran non l. M ap egzòlte, m ap egzòte avèk Satan Ledyab. M ap egzòlte pawòl Bondye, m ap bay Satan glwa avèk non Letènèl. Bagay sa yo te konn fè m mal. Enben, Bondye te gentan chwazi m depi byen avan. Bondye te chwazi m depi byen avan, se pa premye septanm nan li te chwazi m. M te toujou gen krentif pou Letènèl. M te toujou gen dout nan sa m ap fè a, m te toujou ap poze tèt mwen kesyon, èske m pa pral pèdi, m pa pral nan lanfè? M te konn di Bondye, kisa pou m fè pou m kapab sove? M pa t wè mwayen pou m te sove. M pa t wè posiblite pou m te sove. Men m te toujou te di lè moun lòj, ou lòj nèt. Ou pa ka detounen anyen ankò. Ou te gentan lòj, sè fini. Letènèl te di m, non, se pa vrè. Li te di m, m pral avè w. M ap akonpanye w kote w ap pase. M ap voye pwisans k ap sòti anwo a ba ou rapid. Se emèjennsi li ye. Paske pa bliye, yon moun ki masonlòj, li te gen anpil pwisans nan men l. Li te kapab fè sa l vle, sa l pi pito. Bondye te di m, m pral fè emèjennsi sot syèl la. M pral voye anj emèjennsi yo ba ou, kote pou kapab resevwa onksyon divin nan. E te gen emèjennsi vrèman. Frè Tèmidò te di, pa gen tan pou nou kenbe frè a, paske premye semèn m te fin temwaye a, m te gen yon bò te paralize, m pa t ka mache, m pa t ka fè anyen ak kò m, m te paralize. Tout bò m te konn sèvi nan lòj la, paske se bò goch yo, se avè l m te konn antre nan lòj la, pye goch la, se li m te konn antre nan lòj la, men goch la se avè l pou m te sèvi. Pa bliye lè w ap antre nan lòj, se avèk goch ou sèvi, se avèk goch ou itilize tout sa w fè. Enben goch la te paralize. M te wè lanmò devan m. M pa t panse m ta pral batize. M pa t panse m t ap rive kote m ye la jodi a. M te gentan wè se mouri m pral mouri. Paske kondisyon lòj, depi w devwale, depi w devwale lamasonri, ou pa gen lòt solisyon. Se oubyen w mouri oubyen w fou. Se youn oubyen lòt. Men, pou w pa mouri, pou w pa fou, fò w aksepte Jezi. Men Bondye te la avèk mwen. Li te di m l ap akonpanye m pou jiskaske batay la fini. Pou jiskaske m mouri, l ap toujou bò tonbo m. E m ap di nou sa, nou menm kretyen, menm lè nou mouri, batay la pa fini. Bondye gen zanj li voye mete bò tonbo nou. Paske mwen menm, m konn al leve, m konn al leve mò lan simityè, m al pran zonbi. Lè m al pran zonbi yo, m pa ka pran yo. Paske gen zanj Letènèl k ap veye m. Tonm sa kote moun sa antere a, se yon sèvitè Bondye, se yon konbatan de Dye ki mouri. Ou pa ka leve mò sa. M mande nou tanpri, rete nan lapriyè, se youn nan mo m trè aksantye sou li. Nou tande anpil, anpil nan nou, nou pa pè, nou pa krent, paske nou si e sèten pwisans Bondye ansanm avèk nou. Whatever fòs ki gen nan mond sa ka opoze a nou menm, kè nou pa sote, paske nou konnen pwisans Bondye pli fò pase tout pwisans ki egziste. Paske pwisans masonik lan, li efemè, li tranzitwa, li pasajè, men la puissance de Dieu demeure éternellement. Yo di mason ou vwayaje nan mond envizib lan. Kòman ou vwayaje e ki jan ou vwayaje? Ok, mond envizib la, li pa reyini le samdi. Se sa k fè nou menm kretyen advantis, m ap di nou sa san defayi. Nou menm kretyen advantis. Repete pou nou ankò, ou di mond envizib la pa reyini le samdi? Mond envizib la, li pa, depi l fè, depi l fè Si, depi saba ouvè, nou pa ka vwayaje. Nou la pou n vwayaje jis samdi swa, lè saba fèmen. Men poukisa depi saba ouvè vandredi jiska samdi e saba fèmen, nou pa ka vwayaje? Paske se jou Letènèl la li ye. Se jou Letènèl la. Se jou Letènèl la. Paske pa bliye, avanyè Lepap kanpe sou televizyon, li di samdi, se setyèm jou a, se jou repo a. Paske li rekonèt sa, li konnen l pa ka reyini jou samdi a. Lè l di sa, se paske l konnen l pa ka fè anyen jou samdi a. Se rize l rize ki fè l di sa. L konnen sa byen pwòp. Yo konnen mond envizib la depi wè se samdi, vandredi swa, pou rive samdi, jou saba a, mond lan fèmen. Mond lan fèmen paske si ke yo gen malè ouvè mond lan, m pa ba w manti, latè ap gen anpil pwoblèm, ap gen gwo angloutisman, anlèvman ap fèt paske yo konnen yo pa otorize pou yo reyini jou samdi a. Paske jou samdi a, mond envizib la rekonèt se jou Letènèl la. Yo konnen se jou pa l la. Si nou menm kretyen advantis, nou te konn ki moun nou ye, nou ta sispann gade jip fanm anndan legliz. Nou gen madanm nou, nou rete sou lòt fanm. Nou pa t ap janm wè lòt fi. Nou t ap wè madanm nou. Si nou menm kretyen advantis, medam yo, nou te konn valè nou, nou pa ta kite mari nou n al kouche a lòt moun anndan legliz. Paske mond envizib sa, depi w wè vandredi swa, saba ouvè, Ou wè pèp kretyen advantis la ap chante, ap ouvè saba. Ou wè saba fèmen, yo pa gen dwa ouvè. Yo la pou yo ouvè mond sa a, se lè saba fèmen. Depi saba fèmen, lekòl lage. Paske pa bliye m konn al nan lòj, depi w wè saba fèmen, m otorize m al nan lòj. Paske se la sòt tout lòj ouvè. Depi w wè saba ouvè, lòj p ap fonksyone. Petèt w ap jwenn nèg yo nan lòj la ap jwe domino, y ap bay blag, men tanp lan p ap ouvè. Tanp lan p ap fonksyone. Sa w di m la Enzo, sètadi, lè vandredi swa, kiyès ki bloke monn envizib lan avèk samdi? Kiyès ki bloke l? Kòman fè yo pa ka fonksyone kò yo gen pwisans, yo vwayaje nan van, yo vwayaje, yo pa bezwen avyon, yo gen pwisans, yo tounen nenpòt sa yo vle, men kòman yo fè bloke? Bon, gen mason ki eseye vwayaje jou samdi, yo pa tounen, yo mouri. Depi sou transfòmasyon yo gentan mouri. E paske moun ki responsab monn envizib la, m pa bezwen site non l, anpil moun konnen l, ki se vagabon, ki se Satan ledyab, li menm li bay lòd, jou sa se jou pou moun respekte, jou sa ou pa ka fè anyen ladan l. Se jou Letènèl li ye, ou pa ka ouvè pòt monn envizib la pou moun fè okenn vwayaj ladan l. Si w gen malè pou w vwayaje jou sa, ou p ap tounen. E ou p ap ka vwayaje tou. Depi sou premye mo w di a, w ap gentan se sèkèy yo pou pote pou ou kote w chita a. Paske ou p ap ka vwayaje. Se yon bagay ki nètman enposib. Sètadi menm Lisifè konnen saba se jou Papa Bondye Toupwisan l pa gen otorizasyon pou l fè sa l vle ladan l. Yes, li pa ka fè anyen ladan l. Èske w konprann? Se yon jou ki konsakre a Letènèl. Yo sipoze respekte jou a. Pafwa menm ka ougan w ale, le pli souvan moun ki al kay ougan yo, ougan ou wè ki dezobeyi, ki fè yon travay yon samdi, yo rele l malfektè. Men bon ougan an p ap fè travay la pou ou. L ap di w lè wikenn li pa travay, se lè lendi, mèkredi l travay. Li bezwen fè sakrifis, se lendi, mèkredi l ap fè l pou ou. But, m ap fè nou konnen, ougan an, lè w pale de ougan, ougan pa anyen devan yon mason. Lamasoni se enstitisyon ki pi wo nan mistik. Lamasoni se enstitisyon ki pi fò nan mistik. Apa de yon mason ki kapab fè sa l vle, apa de yon mason, apa de yon mason ki kapab fè sa l vle avèk yon bann chanprèl, ki kapab kanpe yon bann chanprèl, se sèlman yon sèvitè Bondye, yon sèvant Bondye ki kapab mete dife nan yon bann chanprèl. Yon mason li gen pouvwa ni sou ougan an, ni sou bann chanprèl la. Bon, si yon mason gen pouvwa sou ougan an, li gen sou bann chanprèl la, se ou menm ki kretyen. Poukisa ou pa ka w ap mache nan nwit Ayiti epi ou wè yon bann chanprèl ou tonbe kouri, ou tonbe pè? Sa w gen w pè a? Ou ka kanpe bann nan, ou gen pouvwa pou di bann nan, met dife sou o non de Jezi ou p ap ka depase. E lè w ap di fò w di l avèk lafwa. Paske pwisans Bondye a, lè w ap pale avèk Letènèl, fò w kapab pale avèk fòs, kouraj ou, a tout nanm ou, a tout espri ou, pou lè w ap chase demon an, pou chase demon an o non de Jezi. Jan w wè lè frè David ap preche, li konn ap frape pye l, vole, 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 lè frè David ap vole, m toujou di sa nan legliz la, m di yon moun pa konnen lè l vole ki frapman ki fèt nan mond envizib sa. Lè w ap preche w ap vole, frè Tèmidò, se mwen k konnen ki frapman ki genyen. Paske mwen m p ap ba w manti, si m epòk m te lòj, m te konn vin legliz la, m pa t ap rete lè w ap preche. M t ap ret deyò. Paske lè w fè vole konsa, li pa t ap bon pou mwen. Paske lè yon kretyen ap vole, frape pye l atè, se kraze kraze tèt dyab la. Menm Jezi di, detire di Jezi, se pwoblèm li bay. Sa vle di, vrè sèvitè Bondye a, li sipoze rete nan sa ki rele sanktifikasyon, rete sou jenou l pou l pale ak Bondye toutan, pou l priye san sès, a chak moman, a chak enstan. E kounye a, lè dimanch rive, e ki reyaksyon monn envizib la kounye a? Paske vandredi swa, Letènèl bloke yo, se saba. Samdi jounen, se saba. Lè dimanch, ki reyaksyon, kisa y ap tann kounye a, lè dimanch, ki reyaksyon yo? Depi saba te gentan fèmen, depi saba te gentan fèmen depi samdi swa a, se fèt ki genyen. Se fèt ki genyen paske se moman ke nou pral frape. Èske w konprann? Se moman nou pral frape, se moman nou gaye tout kote. Paske depi w wè dimanch rive, se jou pa nou an. Se jou nou fè tout seremoni, se jou lòj la fonksyone. Se paske lòj la fonksyone an 3 tan. Li fonksyone sizè midi, midi, li fonksyone midi sizè, sizè minwi. Paske chak tan sa yo gen grad yo. Paske midi a, pa egzanp, pou yon moun k ap inisye, si w ap inisye nan maten, midi sipoze pou w nan inisyasyon an. Si w ap inisye nan aprèmidi, minwi sipoze pou w nan inisyasyon an. Paske lè sa pa gen dwa pa pou w nan inisyasyon. E pa bliye m ap fè kretyen konnen, lè nou mouri, nou sipoze mouri pou nanm nou kapab ale nan men Letènèl dèzame. Pa bliye, dyab la gen tribinal li tou. Jan w wè gen tribinal lè w rive devan jij isi yo, w al nan tribinal yo rele w nan kot. Lè w vann yo bay ou nan dyab la. Avan yo fè sa yo fè avè w la, ou parèt nan tribinal dyab la pou yo jije w. E medam yo, sitou medam ki gen gwo sen yo, medam ki gen gwo sen yo, lè yo vann yo, gen plis kòb ladan yo. Paske dyab la, premye bagay li manje nan fanm lan, se tete fi a. Paske tete a gen vyann, li pa gen zo ladan l. Sitou fi ki gen gwo sen yo. Lè w wè fi a gen gwo sen konsa, li vann pi chè. Yo bay plis kòb pou li paske sen an, se li menm yo manje. Pa egzanp, ou pran yon nèg k ap inisye pou venerab. Li sipoze manje yon grenn sen goch fi a, li sipoze ka manje l. Li sipoze ka manje l, jan w wè tout moun ap manje l la. Ap manje yon vyann. Paske yon nèg pou l inisye pou l rive nan grad sa, li sipoze ka bwè vè san moun nan, li sipoze ka manje moun nan. Si l pa ka manje moun nan, li pa ka bwè san moun nan, li p ap kapab venerab la. M ap poze w yon kesyon. Lè yon mason lòj mouri, yo chante fineray la, kote y al avèk kò a? Bon, lè yon mason mouri, sa se bagay tout moun konnen, anpil moun konnen l deja. Lè yon mason mouri, menm lè w wè y al foure l nan tonbo a, nou menm Pale pli fò. Lè yon mason mouri, menm lè w foure kò a nan tonbo a, men nou menm nou gon bagay ke nou fè kote nou chita a, nou rele, nou anlve kò a. Nou anlve kò a, kò a vini jan w wè, ou wè kò a ye a, e konsa kò a vin jwenn nou. Lè kò a vini, nou prepare kò a, menm nou menm nou manje moun sa ankò. Paske yon mason, li pa rete nan tonbo a, mason sipoze manje mason parèy li. Paske si w se mason ye, ou mouri, ou pa gen dwa rete nan tonbo a, se nou menm pou ki separe nou antre nou pou nou manje w. Paske nou pa gen dwa kite kò sa ap peri nan tonbo sa. Paske lè kò a vini li menm, kò a fèk sòti nan gras, li tou frèch, mason, mason parèy yo manje mason an. Se konsa mason fonksyone. Èdi yon moun ki mason, li pa gen dwa ni zanmi w, ni pwòch ou. Yon moun ki mason, li pa gen dwa zanmi w, li pa gen dwa pwòch ou, li pa gen dwa patnè w, paske yon mason se yon kriminèl li ye. Yon mason pa yon moun. Yon mason se reprezantan Lisifè li ye. Yon mason se reprezantan di dyab li ye. Yon mason pa yon bon moun. Yon mason pa yon moun pou nan griyen dan ak sa. Yon mason se pa yon moun pou nan jwe ak sa. Paske menm lè l pa pran w kounye a, se file l ap file w pou met men sou ou. L ap veye w lè w fèb, lè w ap priye Bondye. Mason veye tout bagay, li veye w feblès ou. Pandan ke w zanmi avè l, l ap veye feblès ou. Ou konn ki lè w fèb, li konn ki lè w fò wi. L ap veye feblès ou wi. Se sa fè bat pou w pa janm fèb. Toujou rete fèm nan Lesenyè. Si w fèb, nenpòt ti erè w fè, l ap jwenn tou vit sou w, l ap antre sou w, l ap pran w. Paske anpil mason, pou yo kapab jwenn grad, pou yo kapab jwenn fòs anndan lamasonri an, yo gen de bagay pou yo fè, se bay moun epi rete anndan legliz. Anpil anndan legliz advantis, paske tout tan mason ap pran lasèn, li batize. Le pli souvan, lè nou wè moun nan cho, nou batize anndan legliz. Se pa konsa nan li pran moun nan nou batize l. Fò nou mennen ankèt pou nou konnen se pa lòj ak voye l vin batize. Paske yo konn cho pou yo batize, se pisans yo vin chèche anndan tanp lan. Paske pisans yo pa ka pran sou pè Tèmidò, yo pa ka pran sou mwen tou, yo pa ka pran sou lòt, paske mwen menm konn kiyès mwen ye jodi a. Mwen m konnen pa gen yon mason k ka vin pran pisans li sou mwen. Mason sa lè l vini anndan legliz la o non de Jezi, lè l vini anndan legliz la, li vin chèche lè pli fèb. Moun ki fèb yo se sou li vin pran fòs la, se sou li vin pran pisans li. Mezanmi, an nou rete nan lapriyè, an nou priye Bondye pli fò, an nou rete sou jenou nou, pou nou kapab fè jenou nou nwa avèk tè sa nou wè la. Kèlkeswa kote w ye a, si w kapab mete jenou w atè, lè w ap priye, menm talè a, menm yon ofrann nou ranmase legliz, pou nou di Bondye mèsi, rete sou jenou nou. Mwen pa gen anyen pou m di ankò. Yon ofrann nou, nou ranmase legliz, se sou jenou nou pou nou ta desann pou nou ta di Bondye mèsi pou ofrann sa ke nou resevwa a. Vwa se pale n ap pale ak Papa nou. Epi, lè fò nou veye tou lè nou legliz. Èske lè moun nan legliz se pa yon jenou l met atè? Fò nou kontwole sa tou. Mason, li gen yon mòd, lè l legliz la, ou wè l mete yon jenou atè, yon souzantandi. Epi, li gen dwa mete pous dwat la sou ban an, oubyen si li met akoupi nèt, yon jenou an gen dwa leve epi l mete pous dwat la atè a. Fò nou kontwole tout bagay sa yo. Èske moun nan pa se yon sèl jenou l ap itilize? Fò nou kontwole tout bagay sa yo. Fò nou pote koudèy youn sou lòt, medam ki gen mari yo. Mesye yo renmen mason anpil, paske gen lajan nan afè mason, gen kontra nan afè mason. Paske depi w gen yon grad ou rive, ou pa siyen kontra ak dyab la pou yo ba w pakèt lajan. Paske anpil fanm renmen lajan, yo wè lajan, y ap manje lajan, yo pa konn kote lajan sòti. Sa fè lè mari mesye a vin avèk lajan nan kay la, fò nou poze l kesyon ki kote lajan sòti. Nou pa ka wè lajan, nou just pran lajan n ap itilize l. Paske pa bliye, lè lajan bay, se ou pral pase ou menm madanm. Se pitit ou pral pase, se lòt ki pral pase, paske lajan pa bay konsa. Dyab la pa janm bay nèt. Pou l bay, fò w ba l yon bagay. Si w pa ka ba li, li p ap ba ou. Si moun konn tande pastè Chanpay, Moun ki te tande pastè Chanpay ki nan legliz pwotestan sou radyo, avan pastè Chanpay te kapab fè sa ki rele konvèsyon, li te plen kay, li te plen byen, se lajan masonri ki te nan men l, li te remèt tout, li pa t kenbe youn. Li te remèt yo paske yo pa t ka kenbe yo. Mwen menm tou, si m te gen lajan lamasonri nan men m, jou a m te remèt tout dokiman ki te nan men m yo, tabliye, m te remèt liv, m te remèt tout dokiman yo, si m te gen bagay materyèl, byen mason nan men m, m t ap oblije remèt yo. Paske ou pa gen dwa sèvi Bondye pou kenbe bagay masonri nan men w. Paske yo pa pou ou. Okontrè, yo menm se dwe yo dwe m, paske se mwen m bay. M pa janm pran anyen nan men yo, m pa gen okenn kontra avèk yo. Paske lè yo vin anmède m la, premye semèn m te konvèti a, m te di yo sa la. Lè m wè espri yo parèt devan m la, y ap pase devan m lan la, tankou se moun k ap pase devan m, m te di yo m pa ann afè avè nou, m pa pran lajan nan men nou, m pa pran kontra nan men nou, o non de Jezi m kòmande nou, ale! Ban m kay sa, kay sa se madanm mwen avè mwen ki peye l. Pa gen Satan ledyab k ap vin antre anndan kay sa la, m kòmande nou ale nan detan dife, pa vin antre anndan kay sa ankò. E m pa janm wè yo ankò, o non de Jezi. Men, O non de Jezi, pa janm vin nan kay la ankò. Come on, Edzo. Yes. Edzo. M pa peye a, yo pa gen dwa antre ladan l. M pa gen lajan nan men yo. M te chase yo dans le nom de Jésus, le nom du sang de Jésus. M pa janm tande yo frape pòt mwen ankò. M pa janm tande vwa yo ankò. Yo chase, yo tonbe dans l'étang du feu. Au nom du Seigneur de l'Éternel. Jamè, jamè, yo pa janm vin fè manevè sa anndan lakay mwen ankò. Enzo, tout moun ap gade lè w t ap batize, bon, paske ou menm, m pa t konnen se ou menm ki di, e se yon pèsonaj ki di w se mwen menm pou ki batize w. Yo gade reyaksyon w de men w anlè lè w t ap batize a, de men w. Anpil moun fè kòmantè sou sa. Lè m t ap batize a, avan m te batize, nan rèv la, menm rèv m te fè a, li te di m ap remèt frè Tèmidò liv yo, dokiman yo. Li te di m, nan yon lòt rèv, lè m fin konvèti a, nan yon lòt rèv, li di m, se frè sa m te remèt dokiman yo, se li pou batize m. Li di m, moun sa w wè ou te remèt dokiman an, li pa menm site non frè Tèmidò non, li di se li ki pral batize w. M pa t dezobeyi avè l, Bondye Letènèl dèzame, m pa t dezobeyi avèk Bondye, sa l te di m fè a, li m fè. Lè m t ap batize nou an, m te leve men m anlè a. Nou pa gen yon televizyon devan nou pou n ta wè sa m ap resevwa. Mwen te santi Bondye te desann, pwisans li te desann sou mwen. M te resevwa pwisans ki sòti anwo a. M te resevwa pouvwa pou m kapab konbat tout sòt de demon sa yo ki t ap vin atake m yo, ki sòti anndan lòj la. M ap fè nou konnen gen 201 espedisyon ki fèt dèyè m pandan ke m konvèti a. 201 espedisyon, pa gen youn ki rive devan mwen. Yon sèl ki te vini pou te frape m, se lè l paralize m lan. Paske lè m t ap kote m ye premye fwa, m te sou emosyon. Paske m te sou emosyon, m te yon ti jan pè. M konnen m pral mouri. Paske m pa fin mete konfyans mwen tèlman. Paske se yon bagay ki klè. Yon moun ki mason, li konnen Bondye voye l fè yon bagay, m pa t tèlman mete konfyans mwen nan Bondye, paske m konnen Bondye pral lage m nan wout, m pral mouri. Men se aprè, lè m gade m wè sa k ap pase, Bondye vin ban m onksyon l. Kounye a la Bondye louvri je m, li di m li la. Si mwen m la, m ap konbat avèk movèzespri yo o non de Jezi. M te konbat yo, m te voye yo nan letan dife, apati de la Bondye te sove m. Sur ce point la, lè m te leve men m anlè a, m te santi Sentespri Bondye t ap desann sou mwen, fò m te leve de men m anlè, m te kapab resevwa pwisans k ap soti anwo a. Paske si m pa t leve men m anlè pou m te resevwa l, m t ap santi m manke satisfè, m t ap santi m manke kontan jan pwisans la t ap desann sou mwen an, pou m te kapab resevwa l, se pou sa m te leve men m anlè. Ki prèv de konvèsyon sensè nou ka jwenn kay yon masonlòj ki konvèti? Ok, m p ap di ki prèv sensè pa lapriyè, pa danse l ap danse legliz, pa sa l ap fè legliz, pa aktivite l ap antreprann legliz, paske anpil mason ki anndan legliz yo fè pi bon bagay pase yon moun ki kretyen, yo travay pi plis pase yon moun ki kretyen, e yo moutre w yo travay plis, yo priye plis, epi yo konn priye, epi moun sa a, li toujou prè pou l rann ou sèvis. E moun sa a toujou prè pou l obeyi, paske se wòl mason sa. Kijan pou twouve yon mason sensè lè l ap sèvi Bondye? E pou twouve mason sensè lè l ap sèvi Bondye, se nan sa l ap di a. Èske li, lè l ap pale, li kapab repete le sang de Jésus? Paske pa gen mason k ap di le sang de Jésus. M sonje yon fwa m te nan lòj la, bouch mwen manke chape m al di le sang de Jésus, tout lòj yo, tout mesye inisye yo te gade m. Paske le sang de Jésus pa repete nan bouch mason. Si yon mason, lè l ap priye, li pa ka di w le sang de Jésus, li poko konvèti. Paske san Jezi a, se pa bagay ki janm repete anndan lamasonri. Y ap di Jezi, Y ap fè, y ap fè sin, y ap fè mouvman avèk zòtèy yo, y ap fè mouvman avèk dwèt yo pou yo arete non an. Men yo pa ka di le sang de Jésus. Si yon inisye ta gen malad nan yon lòj, l a di le sang de Jésus, li p ap tounen lakay li, y ap manje l lapoula. Li p ap tounen lakay li. Paske l pa gen dwa di le sang de Jésus. Paske le sang de Jésus a twò fò pou repete anndan yon lòj. Kèlkeswa nèg ki mason, ou wè l di le sang de Jésus. L ap di le sang de Jésus anndan legliz la, wi. Li ka di l anndan legliz la, wi. Men, lè li rive anndan lòj la, li pa ka fè l anndan lòj la. Men, si w wè mason ap priye, ou wè l di le sang de Jésus, pandan ke l ap priye, ou mèt konn mason sa yon mason ki renonse, ki denonse e il anonse. E lòt bagay pou kapab dekouvri yon moun ki pa mason, se nan konpòtman li, jan l ap aji legliz la, avan jan li te konn aji a, avan jan li te konn priye pa t legliz. Paske anpil mason pa renmen chita legliz. Yo toujou rete deyò legliz la. Depi se sèvis legliz la k ap fèt la, ou pa janm wè yo chita anndan legliz la. Konsa tou gen ladan yo ki chita anndan legliz, epi ou wè lè y ap pale, yo pale piti, ou lè y ap pale, yo pale piti, ou pa tande yo, yo fè w dòmi nan zye w, yo pa, lè y ap chante, yo pa chante fò, yo mete w, yo kraze w. Se plan, se plan masonri an sa. Yo pa reveye pèp la. Epi pèp la menm ki renmen sa, ki tou fatige, epi li menm se tou plezi l pou li kapab jwenn moman sa yo, pou l kapab pwofite dòmi, pou l kapab pwofite jwenn moman ki pi dous pou li a, epi se moman ki pi amè pou li a. E pou kapab dekouvri yon moun ki se yon bon konvèsan dan la masonri ki kapab sèvi Bondye, se apati de ministè li. Ou menm ki anndan legliz la, ou gen pou swiv mason sa. Kijan ou wè l ap mache ak Letènèl? Kijan ministè l ye? Èske se yon mason ki toujou rete sou jenou l ap priye Bondye? Yon èks mason, m pa di yon mason non, yon èks mason ki toujou rete sou jenou k ap priye Bondye. Èske se yon moun ki toujou vle patisipe nan misyon Bondye? Èske si pa egzanp frè Tèmidò di li pral Ayiti, epi ke l pral Ayiti, li pral nan misyon, èske l vle pote kole avèk frè Tèmidò? Èske l vle nan misyon an? Èske mason sa lè l nan lari, kijan li priye? Kijan li egzolte, li egzalte non Bondye? Kijan l pale ak Bondye? Men li fòtman difisil pou dekouvri yon moun ki mason, yon moun ki mason, pou w dekouvri l èske se yon sèvitè Bondye. Li fòtman difisil. Si l nan manti, l nan manti a tèt li. Men se Bondye sèlman k pral konnen èske se moun sa se sèvitè l li ye. Men malè a moun, si moun sa ap sèvi Bondye vre, si se sèvitè Bondye, l ap priye Bondye, w ap pote kritik sou li. Malè a moun sa! Malè a moun sa! Malè a moun sa! Si l fè erè sa. M redi l ankò, pa jije moun nan sou sa w wè l ap fè. Menm moun ki mason ou wè l anndan legliz la, pa pouse l deyò, pa voye l jete, pa imilye l, pa di l se yon move moun. Men ou konnen se mason l ye deja, ou menm ba l distans li. Men ou menm si w ta priye pou li, priye pou li, pou sa m te fè a pou l fè l tou. E pou w kapab dekouvri yon moun sensè dan la masonri ke l konvèti, se sa m te fè a. Li remèt dokiman yo, li remèt liv yo, li remèt tout dokiman ki te nan men l yo, tabliye yo. Si te gen materyèl dyab la nan men li, li remèt yo. Se apati de la w pral dekouvri moun nan sensè. Paske liv sa m te remèt yo, se pa nenpòt liv yo ye. Ou wè yo tou piti, men se pa ti bagay piti ki anndan yo. Si w wè mason an, li di w se mason l konvèti, pa ka remèt dokiman sa yo, li poko konvèti. Se yon moun pou nou veye anndan legliz. Men depi w wè l remèt dokiman yo, se yon moun, o non di san vèse de Jezi, li repanti, o non di san vèse de Jezi, konvèti, li se yon sèvitè Bondye. E fòk li remèt CD Lisifè a tou ki te gen 4 demon. Lè w monte machin ou pa fè l démon chita paske se pa nenpòt moun ki twouve l, men ou te remèt CD Lisifè sa, CD Lisifè sa, se yon CD m te toujou sere. Se yon CD depi w voye l nan machin nan, ou menm ki mason an, ou pa bezwen pale. Se yon CD depi w voye l nan machin nan. Paske dyab la antre nan teknoloji a tou. Paske teknoloji a, nou vrèman patisipe ladan l. E sa fè anpil moun ou wè k ap voye demann pou ou sou Facebook, ou pa aksepte demann yo. Ou gen dwa yon bèl fanm, yon bèl gason, ou pa aksepte demann yo. Paske pa bliye, dyab la gen site li tou. Mwen menm, m al sou site dyab la, m al fè rechèch. Donk, kote tout mwa pase anwo, m al fè yon rechèch anndan site Lisifè a. Venerab la gentan konnen ke m ale nan site la. Kisa site la ye? Se menm jan yon timoun ou gen lekòl, epi yo ba l yon site ke pou l antre ladan l pou l fè devwa l. Pandan ke l lakay li a, lekòl la gentan konnen li fè devwa a sou konpitè a. Enben, se menm bagay la tou, paske site la gen tout enfòmasyon ladan l. Ou gen modpas la, ou antre modpas Lisifè a. Lè w fin antre l, kounye a la, ou antre, premye bagay ki parèt devan w, se dyab la k parèt devan w. Nan ekran, premye bagay ki parèt, se dyab la k parèt devan w. Paske depi w fin antre, li gentan konnen se ou menm, se yon inisye ki antre. Kounye a la, ou menm w al fè rechèch ou bezwen fè a. Paske si w al fè rechèch la nan nivo ki pi twò depase, lè w rive nan lòj la, Venè la ap gentan okouran ke w fè yon rechèch ki twòp pou ou. Apati de rechèch w al fè a, yo gen dwa ba w gwo pinisyon. Lè w tande y ap pini w nan lòj, se pa pinisyon yo mete w deyò nan lòj la, ou pa ka rantre nan lòj la. Non, se pa pinisyon sa yo non, se malad ou malad, ou gen dwa pa tou, ou tou pa tounen ankò. Paske pinisyon lòj, se maladi yo ba ou. Se malad yo fè w malad, se sa pinisyon lòj. Kounye a la, fizi sa, lè m itilize li, m mete l nan machin mwen, m pa bezwen pale. Fizi a fè tout bagay. Li kòmande tout espri yo. Wap wè 4 espri yo sou fizi a, youn chita devan an, epi 3 chita dèyè a. Se kòmsi se moun ki chita m ap gade yo. Ou wè yo, epi ou menm ou rele yo, ou mande sa w bezwen pou fè a, misyon w bezwen al akonpli a, epi yo ba w otorizasyon. Men lè w rele espri yo, fò w di kisa pou di pou rele yo, ou menm tou, fizi a li menm li pale pou ou tou, li di sa pou di pou voye l ale. Paske fizi a fò w kite fin pase pou y ale. Paske menm ou menm si w pa itilize fizi a, si w rele espri a, ou sipoze rele espri a, ou gen mo pou rele l, ou gen mo pou voye l ale. Si w rele l ou pa voye l ale, l ap tiye w. Se menm jan pastè Chanpay, lè l t ap temwaye, li te rele Lisifè. Lè l rele Lisifè, li di Lisifè mande kisa l gen pou l di l. Li di Lisifè, m bezwen pwisans pou m leve moun mouri, paske li tèlman te gen pwisans, li te rive nan twazyèm grad. Lè Lisifè mande l poukisa ke li rele l, li di l bezwen pwisans pou fè leve moun mouri. Lisifè frape baton majik la premye fwa. Li di, m ap di w ti pawòl, ou konn kiyès ki konn leve moun nan lanmò? M pa gen pwisans pou m leve moun nan lanmò, pou sèl moun ou konnen ki kapab fè sa, m pa bezwen site non l. Li di m frape baton majik la twa fwa. Si w pa voye m ale, m ap tiye w lapoula. Li frape l yon dezyèm fwa. Paske se pa rele tout sen ki egziste sou latè. Li rele tout lwa ki egziste. Li rele tout podyab ki egziste sou latè. Lisifè di se mwen ki kòmande yo. Ebyen, li pa t gen lòt solisyon. Sou twazyèm fwa Lisifè fè l baton an, li pa t gen lòt bagay pou te rele, te rele Jezi. Lè l te rele Jezi, Jezi te pran men l, li mete l deyò kote l te ye a. Men jodi a, men kòman pastè Chanpay pa pran twazyèm degre ankò. Li pa yon masonlòj, li se yon frè k ap sèvi Bondye, se yon pastè k ap pale lapawòl de Dye. Moun sa, lè pastè Chanpay t ap temwaye, li te remèt dokiman, li te remèt materyèl. Depi yon mason ap konvèti, m ap fè jounalis la konnen ke si w wè ke mason pa remèt materyèl, li poko konvèti. Paske se apati de materyèl yo, li pral remèt yo, li pral pwovoke l sou bon konvèsyon. Paske materyèl yo, depi l pa remèt yo, gen dwa sere yo, epi l tounen sou yo, l sèvi avèk yo. Epi li menm, li pa jwenn malè pa l. Apati de la, w ap jwenn mason ki yo pa dekouvri yon mason, se yon vrè konvèsyon l fè o non de Jezi. Pwoblèm genyen, si yon nèg sòti nan mason, mòde vizit pa ka reyini lè vandredi, ni lè samdi nan saba. Kòman yon mason fè sòti nan masonri epi kounye a se lòt relijyon l al fè, alòske y ap obsève dimanch? Non, li pa gen pwoblèm lè l nan legliz advantis la, paske pa bliye, li pa vwayaje. Paske sa ki enpòtan nan bò legliz la, yo tout reyini men yo pa Non, mwen di w ke kòman, piske yo konnen Mas, nou ale nan mond envizib, nou konnen Papa Bondye gen tout pwisans. Nan saba, nou pa ka fè sa nou vle, se menm ki mèt jou an li ba lòd pou kapab adore l an espri an verite. Men kòman yon mason ki sensè, ki sòti nan masonri, èske l gen dwa al fè pwotestan, batis epi katolik, pa piske l konnen jou sa a gen pwisans, se vrè jou a, li bezwen sove? Ki sa w ka di nan sa? Yon vrè moun mason. Mwen menm, mwen pa gen konesans de la tewoloji. But, sa ki esansyèl, Bondye ap chèche kè mason, l ap chèche mason. E, pa bliye, Jezi Kris pa chita sou sa ki rele, m kapab di w katolik pa yon relijyon li menm. Pou mwen menm, katolik pa yon relijyon kote ou kapab jwenn sa ki rele lasentete, ou kapab jwenn lavi etènèl. Men pou o nivo de pwotestan an, moun nan li menm, si l konvèti tout bon, li repanti, li rekonèt ke Bondye egziste, pi devan Bondye gen dwa ba l limyè, li fè l konnen nan chemen ke l te vini an, se pa chemen an sa, l ap voye l nan lòt chemen. Bon, mwen menm mwen pa ka bay tout detay de lè moun nan konvèti l ale nan pwotestan, li konnen l pa ka reyini, li konnen l pa ka sèvi Bondye apa de samdi, se de samdi li kapab sèvi Bondye, li pa ka sèvi Bondye lè dimanch, men Bondye gen dwa ba l yon gras, li kenbe l la toujou ann atandan ke Bondye di l men wout pou l fè a, o non de Jezi, men mwen m pa ka bay tout detay. Ki sòt de seremoni moun ale masonne ale nan mond envizib? Ki sòt de seremoni? Ok, nou gen plizyè seremoni. Lè w tande se louwanj avèk Lisifè k ap fèt nan mond envizib la, li bon pou anpil nèg ki gen gwo grad vwayaje. Paske fò n al adore l. Paske, pa bliye, balèn sa w konn ap limen an, nou pa limen l menm jan avè w. Nou menm se souf dife a, alimèt la ki limen balèn nan. Lè n ap limen balèn nan, nou gen yon sin pou nou fè sou balèn nan, nou gen yon fason nou limen balèn nan, nou pa limen l tèt anlè jan w limen l lan. Nou menm nou limen l tèt anba. Nou pa limen balèn menm jan a tout moun. Nou menm, avan nou limen, nou gen bagay pou nou fè avèk bouch nou, nou gen sin pou nou fè, nou gen bagay pou nou di avan nou limen balèn nan. Men, lè w rive nan mond envizib la, n ap limen bouji devan dyab la, n ap adore li, n ap fè sa pou nou fè pou li, lè w ap adore li, fò w pote bagay ba li tou wi. Tankou gen moun ki pote moun, gen moun ki pote lòt bagay, ki pote san, gen moun ki pote ti bebe. Sa vle di fò w pote bagay pou l manje. Paske ou pa gen dwa vini avèk demon de pye w. Men si se vwayaje w ap vwayaje, se yon misyon w pral ranpli, se yon lòt bagay. Men moun ki rive nan gwo grann twazyèm yo, lè w pral adore misye anlè a, paske mond envizib la, ki kote w konnen li ye? Se anlè tèt ou a la li ye. Li pa lòt kote ke anlè tèt ou a la. W ap gade l la, men w pa fouti wè l. Li la. Se menm jan so a m te gen nan do m nan la, m te moutre w, m di, èske w wè gon so nan do m? Ou di non, m pa wè so a. E so a la. Ou konprann? Li la. Men li te la, m pa ka di li la non, li te la. Paske le sang de Jésus te dechouke l pou mwen. But, apati de la, se konsa, lè w tande gen louwanj a misye anlè a, paske se nan louwanj li pran pwisans li tou. Se nan louwanj li, se nan priyè ke w ap ba li, li jwenn pouvwa li. Paske tout w ap priye l, ou menm si se yon inisye, ou ba l plis pisans, ou ba l plis pouvwa. Paske pa bliye, Jezi Kris di w sa, toutan w rete sou jenou w, ou ba l plis pisans lan, ou fè pisans li manifeste sou ou, e ou fè pouvwa l manifeste sou ou. Pa bliye sa, se pa yon misyon ki fasil a ale nan mond envizib la, paske mond envizib la le pli souvan se adorasyon al fè avèk towo sa k anlè a la, ki se towo di dyab la, men ou konnen towo ki pi move a se le Sentespri de Dye, se Bondye ki nan syèl la, se li menm ki pi towo a. Men pa bliye, jan yo toujou di Satan pwisan, Bondye tou pwisan, men nou menm kretyen pa mete nan tèt nou Satan gen okenn pwisans. Satan pa gen okenn pwisans vre. Yon moun k ap lave machin, se yon ti malere, depi l konnen Bondye egziste, li se yon kretyen advantis. Gade, Satan se anba pla pye pou l mache. Satan pa anyen devan l. Paske avèk le sang de Jésus, li kapab brize l, kraze. E si yon moun ta rive nan mond envizib sa, ou ta gen malè di le sang de Jésus, ou pa konn konn menm pyès cheve nan tèt ou, twò piti pou yo manje. Paske ou pa gen dwa repete le sang de Jésus anlè a. Paske non, mo sa pa gen dwa repete. Pa fè erè sa. Si w fè erè sa, ou p ap tounen la, ou p ap tounen sou latè. Ou gen, ou kon, yo konn pote distraksyon nan lavi jèn yo k ap itilize telefòn anndan legliz. Paske w di ou konn fè yo itilize moun sa yo, konn fè yo itilize jèn yo pa sou predikasyon, yo fè yo itilize telefòn, distraksyon. Nan mitan lè fini gon pakèt jèn k al nan seri de website tou, k al inisye yo nan satan san ke yo pa konnen yo vin fou, epi yo wè yo evade, ou konprann sa m di w lan? Kòman nou yo fè pou yo kapab pote distraksyon nan lavi jèn yo, paske w di yo fè yo jwe avèk telefòn, moun sa yo se sa yo fè, se djòb yo pote distraksyon pou moun nan pa fokis anndan legliz. Ki konsèy ou genyen pou jèn sa yo e pou nou menm an jeneral k al adore Bondye? Konsèy mwen gen pou jèn nan legliz Advantis dizyèm jou. Kretyen k ap sèvi Bondye anndan legliz Advantis. Konsèy mwen gen pou nou, premyèman, di nou li ankò, rete sou jenou nou. Toujou rete nan lapriyè. Nou menm anndan lòj la, depi w tande se seremoni k ap fèt anndan lòj la, gon teni k ap fèt, tout telefòn o fouwo. Ou ta gen malè pou yon frè inisye kenbe yon telefòn nan men l, w ap gen gwo sanksyon kont ou menm. Ou pa ka fè, si w fè videyo lòj la, se sèvi, pa egzanp, yon prezidan ap vini, yon gwo tèt nan gouvèneman ap vini, yo gen dwa fè videyo, men sa w wè nan videyo, se pa bagay yo sa. Yo p ap janm montre w tout bagay yo nan videyo a. Si w wè gon bagay k ap fèt nan lòj la, ou kenbe telefòn nan men w, m p ap ba w manti, ou gen gwo sanksyon kont ou menm. Sanksyon an se maladi li ye, se lanmò. Nou menm anndan legliz, lè n ap fè sèvis Bondye, ou wè jèn nan chita, l ap tèks, li sou Facebook, l ap tèks a mennaj li, telefòn li nan men li, fè sa l vle, sa l vle avè l. Ou pa gen respè pou Bondye. Men pa bliye, lè w nan sèvis saba le samdi, se sèvis Bondye a k ap fèt. Telefòn ou sipoze ka etenn, eskize m, telefòn ou sipoze ka etenn, paske fò w ka respekte Bondye. Paske telefòn nan, Se satan k mete l pou l mete distraksyon nan ou menm. Gen anpil kretyen la k ap tande m, le maten depi yo leve nan kabann, premye bagay yo fè se telefòn yo pran. Yo pa menm priye non. Premye bagay yo fè, Yo pran telefòn nan, y al sou Facebook. Y al chache zen. Y ale sou tout rezo sosyo yo, y al chache sa k te pase, sa k te genyen, sa k pa t genyen. E tandiske se pa wòl yon kretyen. Wòl yon kretyen avan w leve, lè w leve lematen, ou sipoze rete sou jenou pou di, leve nanm mwen ak solèy la kòmanse tache jodi a. Premye bagay ou gen pou fè se louwe Bondye a tout kè w. Piga ou gaspiye tan ou viv jodi a pou dènye jou. Anplwaye talan ou byen pou w kapab jwenn benediksyon Bondye. Si w pa ta fè sa, ou poko konbatan, ou poko sèvitè Bondye, ou poko yon manm misyonè, ou poko yon pastè, ou poko sa ki rele yon vrè sèvitè k ap sèvi Letènèl dèzame. Tanpri jèn yo, pa ale nan yon eta de site sou entènèt. Paske gen yon eta de bagay satanik n ap antre ladan yo, tankou owoskòp. Pa mete dat de nesans nou, pa mete lye de nesans nou, adrès nou. Tout bagay sa yo se bagay satanik yo ye. Pa antre ladan yo. Kretyen pa jwe bòlèt. Èske kretyen yo pa nan jwe bòlèt? Paske nou menm anpil Ayisyen nou konnen yo konn bay moun pou boul bòlèt. Yo konn bay, gen moun ki bay pitit yo pou boul bòlèt. Depi ou wè nou rive nan etap sa, nou nan jwe bòlèt, nou nan jwe zo, nou gen anbisyon pou nou milyonè nan bòlèt. Nou pap milyonè vre non. Se dyab la ap montre nou nou pa milyonè. Se ti kòb nan pòch nou l ap pran. Manti, nou pap milyonè anyen. Moun pou ki milyonè yo, se moun ki gen so dyab sou yo, se moun Lisifè deja achte deja, se moun Lisifè ap montre w ki genyen nan loto. Se pa vre. Moun sa yo, se moun reprezantan di dyab yo ye. Milyonè, milyon se nan syèl la li ye. M egzòte, mwen mande nou, frè m, sè m k ap koute nou, egzòtasyon sa, fò nou aplike li. Rete sou jenou nou, pale ak Bondye, priye san sès. Priye nan kè nou, n ap mache, priye nan kè nou. Si nou konnen moun nan se yon move moun li ye, li vin devan nou. Nou konnen moun sa se yon mason li ye, se yon ougan li ye, se yon malfektè li ye. Nou gen sispan de li menm. Pandan ke l ap pale avè nou, chase le, chase l nan kè nou. Pa ouvè bouch nou non, di le sang de Jésus m kòmande w, tonbe dyab, pa rete devan m lan. Ale! O non di san pèse de Jezi fò nou ka pale nan kè nou pou nou chase demon sa yo. Si nou pa ka fè sa jèn yo, m pap ban nou manti, se wout n ap chèche pou lanfè. Lè Jezi vini, l ap mande w sa w t ap fè legliz la. Se nan telefòn ou te konn rete, se sou Facebook ou te konn rete, se mennaj ou te konn ap tèks, se bagay mond lan ou te konn ap gade, se bann vye atis k ap chante nan mond lan, k ap fè bagay lisifè, k ap envoke gwo dyab. Mezanmi gon pakèt atis nou renmen nan mond lan. Poukisa nou pa renmen atis k ap chante pou Letènèl yo? Gon pakèt atis k ap chante pou Letènèl. Kretyen se mizik sa yo sipoze tande. Ou pa ka tande mizik nan mond lan. Paske mizik mond lan se mizik satanik yo ye. Y ap panse se bèl bagay yo ye, se pa bèl bagay yo ye vre. Lòt bagay ke m ap di nou ankò, nan afè zanmi k ap mete nou devan sou afè Facebook, k ap rele nou lè nou pou nou priye, k ap di nou men tèl bagay ki gen sou Facebook. Nan moman sa yo lye pou n ale, se rete sou nan priyè nou. Priye Bondye, epi chak moun ki gen yon paj Facebook, nou sipoze gen yon mesaj Letènèl pou nou toujou ap voye. Yon prèch pou nou fè moun sou Facebook konnen nou pa menm jan avèk yo. Nou se yon moun ki diferan, nou se yon pèp chwazi. Pa bliye nou menm lèzadvantis nou se yon pèp chwazi. Nou se moun nou misyon nou se pou nou ale nan syèl. Misyon nou se pa pou nou ale nan lanfè, se pou nou ale nan wayòm Bondye a. An nou kenbe fèm nan lapriyè. Jèn yo pa kite okenn anbisyon latè, byen materyèl pote nou ale. Rete fèm nan pye Jezi. Jezi kenbe Jezi pi fò. Pa kite Jezi san yon segond. Menm lè n ap manje, n ap priye, n ap fè tout sa n ap fè, n ap penyen, toujou ap chante non li. Toujou ap loure non li. Pa bliye chante se priye de fwa. Mwen menm lè m ap travay, m ap travay. M tande m ap travay, m ap chante non Letènèl. M ap fè tout sa m ap fè, se chante m ap chante. Nan moman an, m pa kite yon vigil segond pase pou se pa non l m ap chante. Se pou menm ki la, m toujou bat pou m pa fè yon gaf erè, paske nenpòt ti gaf erè m fè, Satan pa jwenn toujou vin plante sou mwen. M toujou ap chante, priye Letènèl dèzame. Kote w ye Seyè, fò w toujou bò kote mwen. Fè l menm jan an tou. Priye Bondye, rele l, pale avèk li tanzantan. Pa bliye l, toujou panse avè l. Menm jan n ap panse a mennaj nou, n ap panse a madanm nou, toujou panse a Jezi, toujou fè l vin nan lespri nou, nan kè nou, toujou louvri pòt kè nou pou li. Avèk sa, n ap jwenn solisyon e n ap erite wayòm Bondye a. Lè nou mouri, n a viv ankò, o non de Jezi. Lè w ap temwanye devan yon mason ap temwanye y ap di se manti paske yo pa t vle w devwale sekrè yo. Gon moun ki di konsa, ou di nan lè moun nan mouri, lè yon mason mouri yo manje vyann li, yo konn yo di lè moun nan mouri, yo di li tounen pwazon, kòman nou fè manje pwazon? Bon, li frèch, li pa yon pwazon. Paske li pwazon, paske se menm jou yo mete l nan tonm lan, se menm jou a yo anlve kò a. Paske depi tonm lan fin fèmen, nou toujou voye yon antèn al kontwole èske tonm lan fèmen. Paske antèn nan la, nou toujou voye yon antèn. Antèn nan gen dwa yon manm nan legliz la, yon manm frè, yon frè inisye ki anndan legliz la, epi moun nan gen dwa vini kòm vizitè, epi li konnen entèl mouri, li vin fè yon vizit, konsa tou nou gen dwa voye nenpòt moun ki pa nan legliz la, nou gen dwa voye pase tcheke èske tonm nan fèmen, oubyen nou menm tou nou gen dwa voye espri al tcheke èske tonm nan fèmen, epi espri a menm rapid li menm, li gentan retounen fè nou konnen tonm nan fèmen, kounye a nou menm nou voye espri pou ki al pran kò sa. Paske kò a pase, l ap pase ou pa fouti wè l. Se fòmasyon pou wè kò a k ap pase. Paske pa egzanp, yon moun ki mason gen yon kò yo y al pran nan simityè, si m mason m ap wè kò a k ap pase. Men si w pa mason ou pa ka wè. Paske kò sa li vini an kò imen menm. Paske li frèch, li pa gentan dòmi. Vyann nan pa gate, li pa gen anyen. Paske l fèk sòti nan frizè, nan friz kote l sòti a, epi yo prepare moun sa, epi yo fè separasyon, se fèt, se gran bagay, yo manje moun sa. Bon, le pli souvan, fwa moun nan, se bagay yo renmen anpil, sitou fwa mesye yo, goumen pou li anpil, pou mesye sa yo manje li. Paske si w mason, ou pa ka manje l, ou pa ka mason, ou sipoze ka manje li. Paske se la pou jwenn fòs la. Paske dyab la, fòs li se nan bwè san, se nan manje moun li jwenn fòs. Moun li ka manje, men gen moun li pa ka manje. Paske Divalye te voye pran 3 fanm ansent nan lopital jeneral. 3 fanm ki te gen tranche nan lopital jeneral. Alò, deja pli fò. Divalye, sa m ap di a moun ki te anndan, ki te bò Divalye konnen istwa sa. Li te voye pran 3 fanm ansent ki te gen tranche nan lopital jeneral. Lè l voye pran 3 fanm ansent sa yo, lè l rive sou dezyèm nan, li pa ka pran l. Se te yon sèvant Bondye li te ye, se te yon sè advantis li te ye. Se sa fè Divalye te respekte pwotestan, moun k ap sèvi Bondye. Depi w ap sèvi Bondye, Divalye te toujou respekte sa, paske l te pran souflèt. Paske l te rive devan sè sa a, li pa t ka pran ti bebe a, e ni li pa t ka pran sè a. Enben, alafen, se yon djòb li te bay sè a nan palè pou te fè manje pou li, paske sè sa a, li pa t ka fè l anyen. Se sa fè lè w ap sèvi Bondye, li mèt te yon prezidan ki te voye chèche w pou fè sakrifis a pitit ou. Avèk ou menm, yo p ap ka fè w anyen. E m ap di nou sa, kretyen, bon kretyen pa nan politik. Depi se kretyen w ye, ou pa gen dwa depite, ou pa gen dwa al nan politik pou senatè. Paske depi se nan bagay sa w antre, ou mèt konnen se masonlòj ou pral ye. Paske ou pa gen dwa antre nan politik pou masonlòj. Paske si se kretyen w ye, si se konbatan w ye, w ap sèvi Bondye tout bon, pa gen anbisyon politik. Afè kretyen ap vin mwen sa se voye. Sa se anbisyon politik ki nan tèt yo. Pa gen afè se Jezi k voye w. Si Jezi ap chwazi w, l ap chwazi w avan w konvèti. Pa egzanp, ou pran Jovenel ki prezidan la, pandan ke Bondye chwazi, li chwazi pandan ke l prezidan. Epi nou li pa temwaye kote l te ye. Pa gen moun ki pa vin di m konsa Bondye chwazi w li voye w nan tèl pòs. Se manti, se anbisyon an genyen. Bon kretyen, sèvitè Bondye pa rantre nan bagay sa yo. Men paske m konnen gon frè, m pa sonje non legliz ki sou Channmas la, non legliz advantis ki sou Channmas la. Auditorium, auditorium. Auditorium. Ok, m gon frè, m p ap site non l, paske li gen dwa ap tande m la. Misye se bon zanmi m. Bon zanmi m, li batize pitit mwen. Se gwo advantis li ye. Misye te gen yon pòs nan men l la. Misye pa nan pòs la, m kwè li pa gen nan pòs la aktyèlman la. Misye, apèn pa gen 3 zan oubyen 2 zan depi li inisye, e li toujou al legliz. Sa vle di, misye leve nan advantis. Men pou li te kapab gen pòs la, pou l kapab antre nan sa l ye a, fòk li inisye. Paske, pa bliye, limyè pa mache ak tenèb. Si se pitit limyè w ye, w ap sèvi Bondye, ou pa gen dwa nan tenèb. Tenèb pa gen dwa zanmi w. Ou la pou preche tenèb la pawòl. Lè tenèb la vin devan w, se de Jezi w pale l. Pa pale bagay tenèb avè l. Paske depi w ap pale bagay tenèb avè l, w ap pèdi. W ap pèdi. Si pandan w pale bagay tenèb avè l, epi twonpèt la sone. E! Kounye a la, twonpèt la sone, pop! Epi ou menm, lè w gade w ret atè. Sa vle di ou te avèk yon tenèb, ke w t ap diskite bagay tenèb avè l, epi ou di gade kòman w rete sou latè, ou pa ale nan syèl. Se pou sa m konnen m fè pou Letènèl, men m pa monte nan syèl. A pati de la. Se mwen kontan paske w te asèpte pou monte sur les ondes de TW Ministries pou kapab temwanye e nou menm nou te gen kèk kesyon pou nou poze w, pa pou fè moun pè, paske nou konnen ou te nan bagay yo tout bon, Bondye rachte w anba grif lènmi. Ou renonse, ou ba l tout bagay, dènye bagay yo se te Bib la avèk CD an, epi le 8 nan nou te ou nan Middletown, ou te plonje nan les eaux du baptême. Gen moun ki gen dwa legliz, bon, nou pa fè pèsonalite, nou pa konnen, nou pa jije Junior, nou pa konnen. Gen moun ki gen dwa legliz, epi ki nan sistèm sa, epi anndan legliz, gen lòt konfrè mason yo tou ki vini, k ap tande, yo konnen w ap temwanye, y ap tande, y ap sekwe tèt yo pou yo wè ou menm k ap denonse sistèm lan. Ki mesaj, kounye a w konvèti, ou renonse, w ap anonse, ki mesaj ou ka voye ba moun sa yo ki twouve yo nan sistèm? Paske aprè Lisifè, se yon masonlòj. Ki mesaj, alòske n ap viv a la fen dè tan, evènman yo di nou Jezi ap tounen tout bon. Ki mesaj ou kapab voye ni pou moun ki anndan legliz nou pa konnen ki gen lwa ladan l, ni pou lòt yo ki deyò, ki nan sistèm dyabolik sa a? Ki mesaj, nou ba w 2 minit, ki mesaj ou kapab voye ba moun sa yo pandan ke w konvèti ou menm? Li manke 8 minit pou l minwi. M gen 2 minit pou m di sa m pral di a. Ke Sentespri Bondye kouvri m. Ke Bondye nan syèl la voye Jezi Kris ki te vin mouri sou latè avèk san li te koule sou bwa Kalvè a. M mande l ava poze so l sou mwen nan moman sa. A minwi sa a, m konnen gen tout gwo bagay k ap fèt, gen moman tout gwo seremoni ap fèt, tout gwo espedisyon, gen moun k ap mouri nan moman sa. O non de Jezi, chak moun k ap koute la yo, m mande pou so Bondye a tonbe sou yo pou kapab sele yo. Lè m, nan 2 minit sa m pral di a, lè m di m pral renonse, m pral denonse, m pral anonse a, se pa devwale m pral devwale pèsòn, m pa gen dwa sa. Lè w renonse, ou depouye w de tout sa ou te konn fè ki mal. Lè w denonse, ou denonse Satan ledyab. Fò w kapab avili sa Satan ap fè. Lè w anonse, se li m pral fè la, m pral anonse labòn nouvèl. Se kesyon sa w poze m la. La m pral anonse. Anons ke m gen pou sèvitè Bondye, moun ki anndan legliz advantis di setyèm jou, ki se jou apa pou Letènèl la. Mwen mande nou, rete sou jenou nou, pou nou toujou rete sou jenou nou lè n ap priye. Pa kanpe, pa kouche, pa chita. Rete sou jenou nou. Kèlkeswa doulè w genyen an, di le sang de Jésus, e pou doulè sa ale, m ap desann sou jenou m o non de Jésus. Konsèy la, pa lage pye Bondye. Toujou peye dim nou. Ou wè dim lan, se yon gwo sekrè li ye. Mwen menm se youn nan bagay m pa di madanm mwen, m pa janm vle madanm mwen peye paske m konn ki sekrè li gen ladan l. M pral peye dim, se joure m joure l. Paske toujou peye dim nou. Toujou bay sa nou dwe bay Bondye a. Si nou fè 1000 dola, nou konnen nan 1000 dola nou retire 10 pousan an pou li, se pou nou bay li. E toutan nou kapab ba li plis, ba li plis, k ap jwenn benediksyon.